a, Ajantin chanpyon. E anpil moun ki pa t renmen Ajantin te vle l chanpyon paske c'est une question de Amérique et l'Europe. Donk se fè. E la bonne nouvelle c'est que pou moun ki pa t gade match lan, c'est que Messi pa fè gòl. Bon, erezman Messi pa fè gòl. Bon, trè byen, men yo di misye jwe yon gwo match, nou kontan anpil. E paske Ajantin chanpyon. Epi sinon, dosye ki kontinye domine aktyalite an, se dosye antre senatè Calmura Cantave e sèvant li, e selon deklarasyon sèvant li ke li ta wonfle a plizyè repriz, e madanm nan tou l abitye leve l frape atè e abitye bat li. Mwen wè genyen komisè di gouvèneman, Souvenir, ki pou anpil moun pa gen de bon souvni, e li envite e senatè an pou l tande l. Èske se senatè an bay e ke Regleman sèvant lan genlè pa t fin klè sou 500 goud lan kòman l depanse l. E sèvant lan di se sa ki ta lakòz ke senatè an kraze l, li wonfle l, li ba l plizyè tabòk, plizyè pataswèl, e li kriye mande jistis. Bon, èske nan dosye sa a, la raison du plus fort sera toujours meilleure oubyen pour une fois e finalman si se vrè, si se vrè, senatè an kraze madanm nan, senatè an va pran yon rekil pou l di bon ekoute se yon ti granmoun ki gen 77 an selon sa madanm nan di e vwala donk pou anpil moun se vrè jan plizyè oditè te ekri yo di senatè a abitye ronfle madanm ni sou katye an se kreye evenman a inè di maten y ap kouri al chèche l e nou pa bliye nan sena a ta sanble senatè an te souflete yon lòt senatè ki se premye minis Montana aktyèlman k ap gouvène nan gouvèneman Montana a, e Steven Benoît ke l te pase misye yon move kalòt. Donk, donk gen anpil moun ki di ke senatè an, ou konprann, lè l move l pa jwe, senatè an pa jwe. Bon, antouka mwen, m wè se yon nèg saj, se yon nèg ki byen fòme, se yon nèg ki respekte moun. Donk, men bon, mwen m pa nan vi entim ni, gen de bagay m pa wè. Men si se vrè ke senatè a ta kraze madanm nan, se domaj. Paske se yon senatè, ansyen prezidan de Lasanble Nasyonal. Donk se ap vrèman domaj. Bon, lajistis fè travay ou, madanm, si se vrè ou kraze, si se dlo ou ka jete, jete dlo, paske senatè an, se yon kretyen. Se yon kretyen, gen moun ki di se yon pastè, gen moun ki di se kretyen advantis. Donk vwala, si se dlo w ap jete, jete dlo, paske si w pran kou vre, si w pran kou, si se manipile y ap manipile w, fè atansyon, paske li p ap nòmal, ok. Paske imaj senatè a la yon ti jan, bagay yo pa klè, sa byen fè mal, paske bon, pa t ap swete ke sa rive, men malerezman sa rive. Si se yon lwa mondong, mezanmi fè yon priyè pou senatè an, pou sa pa rive ankò, kòm yo di l abitye kraze madanm nan. Donk, fè yon priyè pou li, pou l konprann ke se madanm ni, se zo kòt li, li pa bezwen ap wonfle l tout jounen. Bon, e nou prezan jodi a, medam, mesye, pou lòt bèl emisyon. Bonswa, Prézi Monjean. Bonswa, Valérie. Bonswa, kanmarad Joseph. Bonswa, Prézi Monjean. Mwen salye tout peyi a k ap tande. E oditè, oditris, telespektatè, telespektatris, entènot nou yo tou, donk, ki ap echanje avè nou patou. Nou la, e aprè midi a, donk, pratikman, Yo konvoke senatè a nan pakè e m panse ke la la pral gen posibilite e pou ke li bay lòt vèsyon dè choz piske e se vrè ke nan yon nòt de près ke li mete deyò, li rann piblik, li bay kèk eksplikasyon ki gen rapò avèk evenman ki te pase a. Donk m panse ke o pakè de Pòtoprens l ap gen posibilite pou ke li defann li davantaj piske se pral yon posibilite ke se swa pou madam nan, Wi, pou limyè fèt. Alò, òganizasyon fanm yo gen dwa akonpanye madanm nan tou. Òganizasyon fanm yo ki toujou ap pale, ou konprann, ki se son viktim. Si yo akonpanye l, se p ap grav tou. Ki madanm w ap pale? Madanm ki kraze a. Bon, m pa konnen. Antouka, sètènman, m pa kwè madanm nan prale nan pakè pou rele senatè a san avoka li. E senatè a tou, via kabinè avoka l la gen pou defann li. Li pa ta jwenn yon malere akonpanye l? Kote avoka konn akonpanye moun ki pa gen goud yo? M ka yon santim. E mèt Anèl Remy, fò n chache pou madanm nan pa gen moun. Madanm nan pa gen moun. Se pral plis fasil. Donk, mwen m panse la se lajistis ki pral di kiyès ki gen tò, kiyès ki gen rezon. E la m panse ke laverite ap gen pou blayi. E aprè, tout moun va konnen. Donk, paske m pa konnen si w wè, envitasyon. Non, mwen li se komisè Souvenir. Wi, vwala. Pou anpil moun pa gen twòp souvni, y ap eseye chèche konnen èske se pa yon bagay aranje anba anba avèk senatè an pou al blanchi li. Men pou lenstan, nou menm nou pa konnen. Donk, sa k sèten, se ke limyè fèt sou sa, si efektivman sa pase jan l pase an. Donk, epi bon, pou lòt moun akonpanye madanm nan, paske jeneralman, moun yo konn rezilta yo. Se pa paske kounye an mentnan, bon, n ap swiv petèt ke nan dosye sa, sa pa vle di ke paske se senatè a l oblije antò. Se pa paske se, e sa pa vle di tou paske madanm nan se yon malerèz ke l oblije gen rezon. Men sa pa vle di tou ke senatè ka leve yon fanm l ap kraze l vire tounen. Pa egzanp, madanm nan l pa ka ap kraze l tanzantan. Epi sèvi jiskaske l pran sèvant lan. Donk gen moun ki di men senatè an lejè, li kraze yon lòt senatè parèy li. Nan palman, ou sonje bagay sa? Li bat misye. Kounye an la, si senatè an, kòmsi m ta di w yon ti jan lè kolè a pran l, li kouri sou moun, pran moun ak kalòt, bon, fò komisè a ta di senatè, fon poze paske bagay sa a pa fin twò bon pou la repiblik. Bon, se pa paske se komisè Souvenir ki fè ke dosye a pa gen kisa, pa gen souvni la, pa gen avni ladan l. Se sa, kanpàn. Non, je n'ai pas dit ça. Bon, voilà. Donk, antouka, n ap tann lajistis fè limyè. Gen lòt moun ki gen movè souvni. Men sa pa vle di ke se yon movè souvni ke l pral ye pou malerèz la, si l ta kraze vre. N ap tann ke lajistis fè limyè. Ti tchotcho mwa me an, yo poko ba li l. Sou kesyon an. Fò l ta tou jwenn li omwen. Non, senatè a bay ti sa. Bon, si l pa gentan ba li l. Ti tchotcho mwa me a, madanm nan fè 10 an. Si l pa gentan ba li l. Donk, bon, voilà. Konplike, Ann nou tann sa lajistis ap di. E bon, ann ale nan Nip, ann ale nan Nip paske nou sot Sen Michèl de Latalay, donk nou pral nan Nip. Kwezi Monjean, kòman w ye? M salye w Val, m salye Kanpàn, nou salye tout oditè avèk oditris ki branche emisyon Ayiti Deba e nan lè sa a, donk nou la apremidi a ankò. Nou pral kontinye debat, nou pral kontinye pale pou peyi a, piske nou ta swete yon lè bagay yo fèt yon lòt jan anndan peyi Dayiti, men malerezman nou genlè poko la, nou poko la e dirijan nou yo genlè poko sou sa. E si yon moun jis gade Pòtoprens, ou ka panse pa gen pwoblèm ditou, men Pi gwo pwoblèm ki genyen an se kidnaping nan. E li pi gwo pwoblèm ke peyi a genyen. Men ou santi ke dirijan ki la yo sanble pa twò enterese pou yo ta jwenn yon solisyon a pwoblèm nan. E maten an, m ap fè yon ti refleksyon epi m di kèt. M toujou tande y ap pale de yon komisè ki genyen Miragwàn. Te genyen youn ki te Okay. E ou te genyen mesye sa a ki te komisè di gouvèneman, ki te vin minis, Luc Bandelil. Tout moun wè se yon nèg ki gen anpil volonte e ki konn travay, e lè yo travay, yo bay rezilta. M sonje Mario Andresol nan nivo sekirite konn bay rezilta. E Himmler Rébu te sekretè deta a la sekirite piblik. E te sou Privè, otan ke m pa bliye. Bon, yo te aranje, yo te bay rezilta. Gen moun m pa byen site non yo paske yo menm yo pa nan peyi a, yo kite peyi a. Men gon pil moun anndan peyi a, nan kesyon sekirite, nan lòt domèn tou, ki bay rezilta. Kounye a, m te ka fè yon lis, wi, ki ta trè long, men m p ap gen tan pou m fè l. Donk, m site kèlke non, donk se pa yon bagay ki egzostif. Pou m di kisa, e èske veritableman ann Ayiti gen de pwoblèm nou genyen, nou vle rezoud yo? Paske souvan nèg ki teknisyen yo, yo la, nou kite bagay la nan men nèg ki politisyen, ki ap di yo ka fè sesi, yo ka fè sela, k ap moute plan pasi pala, ki nan tout medya k ap blabla, epi e yo k di yo ka rezoud pwoblèm nan. Bon, jodi a gade, gade yon minis jistis ou genyen. Bon, ou pa janm tande l ditou. Bon, moun te konn bagay ki egzostif, pou m di kisa, e èske veritableman ann Ayiti gen de pwoblèm nou genyen nou vle rezoud yo? Paske souvan nèg ki teknisyen yo, yo la, nou kite bagay la nan men nèg ki politisyen, ki ap di yo ka fè sesi, yo ka fè sela, k ap moute plan pasi pala, ki nan tout medya k ap blabla, epi e yo k di yo ka rezoud pwoblèm nan. Bon, jodi a gade. Gade yon minis jistis ou genyen. Bon, ou pa janm tande l ditou. Bon, moun te konn pale de minis jistis ki te gen sou Jovenel la. Hein? Nèg, nèg, nèg Ariel te voye ale a? Rockfeller Vincent. Rockfeller Vincent. Bon, moun te k ap joure Rockfeller Vincent. Bon, minis ki la pi mal ke Rockfeller. Paske misye pa fè anyen. Pa gen moun ki janm tande kisa misye ap fè ak kisa l pap fè. Bon, gade yon minis enteryè n gen la. Bon, minis sa goumen, on ne peut plus pou l ret minis. Bon, bon men peyi a. Hein? Minis sa goumen, on ne peut plus pou l ret minis. Paske yo genlè t ap site non l nan kesyon bagay kidnaping etc. Bon, minis sa jwe pye e men pou l rete. Bon, men minis la rete menn. Bon, pèsonn pa janm tande l. Bon, komisè gouvènman nou gen la a, li te la sou Jovenel deja, yo te voye l ale. Yo retounen avè l. Bon, gade yon peyi nou genyen. Men, se kòmsi e se yon pouvwa ki jis separe, yo bay chak moun yon bagay. E depi chak moun fin gen bagay pa yo a nan men yo, pèsonn pa enterese kounye a peyi a, peyi a mèt kraze, sa pa di pèsonn anyen. Jodi a youn nan gwo chantye Ayiti ta dwe genyen, se travay ki t ap fèt sou kesyon sekirite. Paske sekirite a e pa moun ka fè eleksyon sèlman. Sekirite a se pou moun ka viv nan peyi a. Sekirite a e pou twòp moun pa kite peyi Dayiti. Sekirite a se pou nou ka remanbre ekonomi an. Paske ekonomi an p ap fonksyone si pa gen sekirite. Donk sekirite a se kòmsi se yon eleman jenerik. Sekirite a jodi a m ta di se menm yon tèm ki transvèsal anndan peyi a si tout fwa nou vle fè kwakseswa. Donk piga moun ki la yo panse kòmsi sekirite pou yo met anndan peyi a sa vle di eleksyon yo pral fè. Eleksyon ki ta poko fèt. Men pou nou fè kwakseswa anndan peyi a, fòk nou asire nou gen yon minimòm de sekirite. M pa konn a ki pri ke nou pral ofri popilasyon an l. Men fò nou fè yon bagay. Paske moun m sot di la yo, menm lè nou gen dwa pa renmen yo, men nan peryòd pa yo a, gen rezilta yo te bay. Lucmane Delille, tout moun konn misye te yon bon komisè di gouvèneman. E ti tan misye te fè misye te minis jistis la, anvan yo voye misye ale a, misye gen de mezi ke l te konn pran. Te gen yon komisè ki te Okay, li bay anpil rezilta. M kwè voye l Pòtoprens kounye a. Wi, san dout. Wi. Gen yon lòt komisè ki Miragwàn. Misye bay anpil rezilta. Bon, kounye a, pale avè yo. Apa m sot di Rebu. Bon, nou gentan pa renmen Lamòt. Men, rele Lamòt mande l sa l te fè lè te gen kidnaping nan. Paske Lamòt te premye minis, gen bagay li te konn fè. Yo gentan rele l, yo mande l. Ou gentan pa renmen nèg la, wi. Men kounye a, lefètke gen rezilta ke l t ap bay, ou oblije pale avè l. Nou gentan pa vle Mario Andresol kòm prezidan. Nou gentan pa vle Mario Andresol nan gouvènman an, nou gentan pa vle mete l nan pòs pou l sèvi peyi a. Sa gentan pa enterese nou. Li ka pa enterese tou. Men m panse si nou rele l, rele moun sa yo, fè yon komisyon, mete yon ansanm de moun chita, reflechi sou kesyon sekirite. Donk, pou yon nèg tankou Mario Andresol ede peyi a, mwen m vle kwè nan sa. M pa kwè misye elbe l bezwen ranplase. Paske Mario pa fè pati de nèg ki te direktè lapolis deja ki bezwen vin direktè lapolis ankò. Si byen ke misye te kandida a la prezidans. Donk misye plis bagay politik. Men, kon di moun yo konn di, eksperyans granmoun nan se nan tèt li. Pi wouye, pi koupe. Donk kounye a, kisa k anpeche ke moun ki la yo, ap pale de minis jistis ak sekirite piblik la, kisa k anpeche minis enteryè a? Kisa k anpeche sekretè deta sekirite piblik, si genyen, m pa konnen. Ou gen pou wè genyen wi. Genyen men pèsonn pa konn non. Genyen? Gen youn? Wi gen youn. Bon, bon, kisa k anpeche komisè di gouvèneman an, tout moun sa yo chita, petèt sou enstriksyon premye minis Ariel Henry, yo di ba yo mouton komisyon dakonpanyman e a la polis nasyonal. Epi, ansanm de moun sa yo, mete yo ladann, Di yo ede nou reflechi sou kijan pou nou rezoud pwoblèm ensekirite a. Maxène, jere son an pou nou lòt bò nan televizyon an. Eseye, eseye plizoumwen mete de moun chita, moutre ke gon volonte kèlkepa pou nou fè yon bagay. Paske sa moun ki sou pouvwa la yo pa konprann. Si Ariel mete sekirite avèk ekip SDP k sou pouvwa a, paske SDP sou pouvwa, genlè poko janm konn si l sou pouvwa. SDP sou pouvwa, l genlè poko janm konn si l sou pouvwa. E SDP genlè poko janm konnen tou si l pataje pouvwa ak PHTK. Sanble e nou k pou di l sa, paske depi nèg SDP yo ap pale, l toujou tande y ap joure PHTK. Bon, nou pataje yon pouvwa ak PHTK, nou chita, nou siyen yon akò ak PHTK, n ap dirije depi prè de 10 mwa ak PHTK. Alò depi nou pale e phtk nap joure. Sa ke nèg yo poko wè nèg SDP yo, yo poko janm konn kote yo ye. Sa di yo pa konn si yo nan pouvwa, yo pa konn si yo nan opozisyon, yo pa konn kote yo ye. Yo pa konn ak ki moun yo siyen, yo pa konn ak ki moun yo pa siyen. Kòmsi SDP genlè pa konnen jodi a li se phtk e alye. Bon, m gen enpresyon e sèl SDP ki pa konn sa. Men tout peyi a konnen SDP se alye phtk. Donk se yo kap dirije ansanm. Ou konprann? SDP se alye phtk, SDP se alye fizyon, e pa sa? SDP se alye inite. Ki pati ankò ki nan pouvwa la? Bon, m site sa yo? Pati yo tèlman jan. Pati yo tèlman bagay. Wi, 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 bon. Men kanmenm, SDP fò w konnen jodi a, ou se alye ak phtk. Ou se alye avèk fizyon. Ou se alye ak inite. Donk kounye a, Chak lè nou pran mikwo m wè nap joure phtk m di nèg sa yo genlè pèd yon fèy paske m pa ka konprann anyen. Nou chita avèk nèg yo nou siyen akò. Ariel Henry e Jovenel Moïse ki te nome l kòm premye minis. Bon Ariel Henry li vin la, nèg ki te nan Jovenel ki tap toumante Ariel Henry li mete yo sou kote. E se nòmal li mete yo sou kote li di yo monchè fon kanpe la m pa vle machin frape w pou yo di mwen k fè l frape w kòman w anmède m la fon ti kanpe. Men gen lòt nèg ki rete apa minis finans lan rete. Misye pa la? Minis finans lan la wi, e Jovenel li te ye wi. Misye toujou la. Gon pil direktè jeneral. Oh, majò, a, se prèske 100 pousan. Bon, prèske tout direktè jeneral yo, tout rete wi. Sa vle di kisa? Yo pa anmède Ariel, Ariel kite yo. Donk Ariel, kèlke pa kanmenm, fò n di sa tou wi, misye pa vin fè la chasse aux sorcières. Bon, ou imajine w, on gouvènman tankou gouvènman Ariel la, ki chita sou lentènasyonal. Pase pa bliye non, jodi a, Non sèlman e blan ki met Ariel, se blan tou ki gen kapasite pou retire Ariel. Se sak fè nou ta konn fè deba yo la, se lè yo tap moute bagay Montana. Mwen se gade, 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 gade kijan Steven Benoît fini, gade, gade. Bon ou mèt pale nèg al pa janm tande, bon gade, gade nan kijan misye fini. Steven Benoît fini, gade kijan Fritz Jean fini. Hein, nèg yo fini, yo etenn. Ou mèt ap pale avè yo, yo pap tande w, yo pap konprann ou, kòmsi yo panse e kont ou kont yo. Mwen m te di nou pa foure dwèt nou nan bagay sa. Bon, jodi a ou mande, jodi a fò w mòde dwèt gwo pous ou Fritz. Paske m te di w sa. M te di w sa, monchè, hein? Wi, m te di Fritz sa, fò w ap mòde dwèt gwo pous ou jodi a, paske pa gen kote la pou vin prezidan. Donk, jodi a, Ariel ki la a, e blan k mete l, tout moun dakò. Ariel ki la a, Se blan kap soutni l, tout moun dakò. Men, mesye, Ariel, menm lè pouvwa l la e sou entènasyonal la l chita, misye pa vrèman fè chanjman nan diplomasi a non. Hein? Misye kite 90, bon li menm plis wi. Misye kite plis pase 90 pousan moun yo nan pòs yo wi. Li kite konsil yo wi. Li kite anbasadè yo wi. Tandi ke si misye te vle aswa pouvwa l la, oubyen si misye pa t fè moun ki la yo, se si l kite yo, se ke l fè yo konfyans. Si misye pa t fè moun ki la yo konfyans, misye t ap retire tout moun sa yo epi l met moun pa l wi, nan diplomasi a. Men misye pa fè sa vrèman. Se 2 ou 3 kote yo raple des ambassadeurs. Hein, République Dominicaine par exemple. E ki kote ankò? M kwè yo te di m Chili. Gen moun yo te raple. Ki kote ankò yo te raple? Swa Miami, et cetera. An fèt, yo raple plizyè kote, men pa nan wo nivo, kòmsi. Non, pa nan wo nivo. Sa vle di ke misye pa, misye pa gen pwoblèm. Washington, yo raple kèk. Washington, pa egzanp, m kwè gen 2 fonksyonè, moun ki fonksyonè e MAE, yo raple 2 ki se pa 2 gwo pòs swa anbasadè. Non, men se sa m di w. Men an jeneral, lè nèg la vini. Loreya, m kwè moun ki te loreya nan kesyon konkou ki te fèt, etsetera. Wi, wi. Yo raple kèk grenn moun. Bon, yo ka raple kèk grenn moun. Moun yo raple yo se plis moun kòmsi yo estime ke kit moun nan fè travay li byen, kit li pa fè l byen, anpil nan yo se de moun ki te pwòch Claude. Donk sa vle di, se bagay politik. Men misye pa, jan w di an, misye pa tankou m ta di w, li pa son woulo. Misye pa rantre kòmsi misye ap fè chasse aux sorcières, misye retire tout moun yo. Donk mentnan, si tout moun sa yo ret nan pouvwa a, e phtk yo ye. Menm lè gen ladan yo ki di jovenelis wi, men tout e phtk. E mwen m konnen gen phtk. Gen e phtk ki gen wi. Jovenelis la e phtk li ye tou wi. E menm moun yo. Jovenelis la e phtk li ye tou. Kounye a, lè w pataje yon pouvwa avèk tout nèg sa yo, apre sa w pa ka ap klewone tout kote, phtk kraze peyi a, sesi sela. Bon, men se alye w nèg yo ye. Mesye dam yo sa lyon yo ye. Gon jan pou w trete yo. Gon jan pou w trete avè yo. E m sezi wè se sèl SDP ki pa konnen ke l pataje pouvwa avèk mesye dam yo. Alò se, eskize si w pèmèt prezidan, se fòmil batay lan menm. Paske SDP se fòmil sa l batay menm. Men fòmil lan pa bon. Mentnan, menm lè li chita anndan ansanm avèk phtk yo diskite otou de pouvwa a, men lè l sòti, fòk li montre pèp la l ap defann li. Donk se yon fòmil ke l ye. Men pèp la se yon enbesil li ye kanmenm. Bon, m pa konnen. Men se konsa yo batay. Se konsa yo batay paske ou pa wè lè Mèt André Michel t ap esplike pèp la, li di, bon, se vrè ke m te di malere malerèz pa nan fèt, men nou ka distrè nou. Sa vle di ou wè li ap, kòmsi misye, se kòmsi se yon komedi k ap jwe. Gon jan l fè l. Men kite m di w yon lòt bagay, Prézi Monjean. Èske fòmil ki gen an Ayiti an, pratik politik, nan chanje moun mete moun, Nou kab pran l sou yon lòt angle. Ariel Henry kanmenm et son équipe, yo pa yon band didyo. Se de moun k ap reflechi. Se de moun ki konprann. Yo gen dwa pa ka fè peyi, men omwen yo ka jere tèt yo. Lè ou gen yon ansyen direktè jeneral ki la Prezidan Jean pandan de twa, de twa zan, ke yo t ap mande l pou l ale, li pa t la, swa sou Jovenel. Lè Ariel vini et son équipe yo kenbe l, nou ka pran l sou yon lòt angle. Retire l pa pi bon pou Ariel ke kite l. Paske 1, kòm nèg isit se lajan yo bezwen fè, se malvèsasyon. Trè souvan, ansyen direktè ki la a, li konn kote pou l jwenn lajan pou l bay pou yo kenbe l. Nèg yo pral vin mete an, lè pou gen sinyati, bagay yo konplike. Donk sa ka rive sou yon lòt angle swisidè ke nèg yo pran pou kenbe yon ansanm de direktè jeneral pou ba yo lajan paske nèg sa yo, 1, yo di tèt yo fòk yo kenbe yo, sa vle di depi nèg lan direktè jeneral oubyen minis, fò l toujou la, l ap goumen pou yo kenbe l. E pou yo kenbe l, l ap fè tout sa ki pa posib. Menm si kote l ap dirije an kraze aprè, li reziyen l. Mentnan kounye a sa ka rive ke se ang swisidè lan tou nèg yo pran, kenbe yon ansanm de nèg, fè yo prije, peze mamèl lan pou bay dènye ti gout san ki ladann nan, pou nèg yo jere tèt yo, paske kòm se pa peyi nèg yo vin fè, se yon pouvwa ki gen la a, nèg ak fanm, ke l SDP, tout moun ki pataje, la grande majorité vin jere tèt yo paske yo te swaf, yo te grangou, yo vin fè lajan. Donk kounye an, si yo jwenn fòmil pou fè lajan, li posib pou se ang swisidè lan yo pran tou, pou yo prije l. Mwen menm, ang swisidè la, mwen m pli, ou wè l sou aspè finansye yo menm. Bon, oubyen yon aspè kòripsyon, m pa konnen. Si n ka rele l konsa. Mwen m plis wè ang swisidè w ap pale a, se yon koulè politik, yon aspè politik. E ke w moun vle l, ke w pa vle l, Phtk rete yon fòs politik. Klè. Phtk rete yon fòs politik. Kounye a, pito w gen ènmi an pi pre w, ke w genyen l pi lwen w. Èske nou janm reflechi si si te gen 10 nèg tankou Claude ki te kite pouvwa Ariel la, ki phtk, epi ki t ap frape jan Claude ap frape a, ou pa kwè Ariel t ap gen anpil pwoblèm? Sa vle di ke Ariel remake pa gen lòt fòs politik. Paske youn nan gwo kou Ariel fè pou nou tout konprann, se ke ti chen k jape pi fò a, kan Ariel vini l voye yon zo ba l. Yon imaj m pran wi pou m esplike nan modèl. Sa vle di ke ou gen yon pil ti chen k ap jape w. E gen se yon chèn li met nan kou yo. Vwala. Se yon chèn li met nan kou yo, li met yo tou prè. Ba lè chèn nan, ba lè chèn nan. Non, paske bay zo a nèg la te ka lib. Se chèn nan y ap rele. Se chèn nan y ap rele. Men gon jan w wè nèg la ye, ou wè se yon chèn ki nan kou l. Ou konprann? Bon, ou fin ba l yon zo, ou ka met yon ti chèn nan kou l apre. Men w tou voye yon ti zo ba li. Mentnan, Ariel vini, li remake ti chen k pi cho yo, ki nan opozisyon an, li voye yon ti zo ba yo. E kòm chen sa yo grangou anpil, yo te grangou anpil, hein. Non, se yon imaj ke m pran. Je prends une image, Val. Non, pa fè sa w ap fè a. Je prends une image, non. Se yon analiz, pa fè m pran yon imaj. Se yon imaj ke m pran. Se yon moun, wi. Ah wi, sa fè m pèdi tan. Donk, se yon imaj ke m pran. Sa vle di, ou parèt nan lakou kay yon moun, Val, epi Gon pil ti chen ki anvayi sou ou, move, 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 pa sa? Sa k ap vin sou ou pi plis la, ou voye yon zo ba l. Ou nan opozisyon tou, ou voye de twa zo. Ou voye zo ba li. Depi ou voye zo bay ti chen sa yo. Donk kounye a, ou prèske asire ke pa gen chen k ap mòde w ankò, tout chen prèske pral souke ke yo. Menm lè gen chen kon ti chen mandouran jan moun yo konn di a, menm lè l ap manje, menm lè, non, menm lè l gen chenn nan kou, m pa bay moun chenn nan kou a non. Ti chen mandouran, menm lè l ap manje zo a, l ap gwonde toujou. Donk l ap manje zo a. Lè sa, li bezwen plis zo. Atravè yon akò. Bon, kounye a, Mwen menm se sou ang politik sa m wè l. Sa vle di ke Ariel gen dwa di tèt li ke gon estrikti PHTK ki la depi yon dizèn dane, si m vin la m retire tout, yo gen kòb nan men yo, paske yo fè 10 an y ap fè kòb. Paske mwen, moun yo pa vle m pale de sa, gon pil nèg ki te bouda chire lè Jovenel fèk kòmanse, jodi a k rich. Jodi a e gwo antreprenè yo ye, nèg yo gen anpil milyon nan men yo. Bon, e mwen menm m renmen lè jenn gason ak jenn fanm rich, m renmen sa. Men e fò e pa kòb peyi a. Fò e pa kòb peyi a, paske lè sa peyi a ap vin pi pòv, ap gen plis timoun ki pa al lekòl, ap gen plis pwoblèm. Men bon, anfèt li ka toujou kòb peyi an, paske ou pa ka pran kòb peyi w lòt peyi pou vin rich. Men se kijan yo genyen l nan. Non, non, men kòb peyi a pa pou ou. Kòb peyi a pa pou ou. Kòb peyi a dwe depanse pou peyi a. Donk kòb peyi a dwe depanse pou peyi a. Kounye a, kòm li pa depanse pou peyi a, kounye a li vin poze yon pwoblèm, paske kòb la vin pou yon moun, li vin pou 2 moun, alò ke te kòb pèp la l te ye anvan. Mentnan, Ariel ka fè kalkil sa, e pa ka non, li fè kalkil sa o premye chèf. Dayè misye pran pouvwa, ou rann ou kont ke misye gen yon seri de moun li metrize yo. Paske m pa vle di menm bagay avè w avèk, m pa vle di menm bagay avè w Aval, pou m di yo met chèn nan kou yo. Gen yon seri de moun misye metrize yo. Non, m pa di yo met chèn, m di gen chèn vrèman. Ah men, ah men, m pa nan chèn, m pa nan chèn, m pa nan chèn. Gen chèn vrèman. Bon, m pa pale de chèn mwen. M pa konnen, m pa konnen yon moun gen chèn. Bon, e misye fè yon jan, gen yon ansanm de moun misye metrize yo. E fò nou rann nou kont ke depi Ariel fin metrize moun sa yo, li tèt frèt. Paske gen de moun nan peyi a depi w fin metrize yo, menm blan pap anmède w ankò, paske blan konn, pou blan anmède w, fò gen moun nan lari a k ap fè bri pou tèt blan cho. Donk kounye a, depi Ariel vini, moun ki konnen ki konn nan lari k ap fè bri yo, li fon jan l jere yo. Jodi a pa gen moun pou ki pran lari ditou. Men èske w wè pèp la ap fin mouri jodi a? Men èske w janm wè gen moun ki ka fè manifestasyon? Non. Donk Ariel fon jan l jere tout moun li konnen ki t ap pi renmen pran lari sesi sela, misye jere yo. Mentnan, PHTK, pou mwen menm, e nan lojik sa, misye di bon, bon se 2 direktè jeneral PHTK la, olye m voye nèg sa yo ale, paske pa bliye non, PHTK gon pakèt direktè jeneral grenn 5 nèg lari. Wi. E lè m di nèg lari a, n konn sa sa vle di wi. PHTK gon pil direktè jeneral grenn 5 nèg lari. PHTK vle di sa l vle di. Wi, wi. On seri de nèg PHTK, direktè PHTK. Non, PHTK, mwen bay pawòl nan bouch mwen. Non. Ou gen dwa di sa pou kont ou. PHTK gon pakèt direktè jeneral grenn 5 nèg lari a, nèg atè a. Donk yo konn tout sa pou yo fè pou yo nwi yon moun. Yo konn tout sa pou yo fè pou yo nwi yon moun. Daprè ou menm, si e pa t nwi yo te ka nwi Privè, ou pa kwè eleksyon Jovenel la te ka pase yon lòt jan? Men e paske yo gon fòs wi. PHTK gon fòs. Donk kounye a Ariel konprann sa, Ariel fè yon jan li metrize yo. Gen anpil ladan yo ki te nan pouvwa. Oubyen li prèske pa retire ladan yo menm paske monchè e ki moun yo retire la? Ki moun yo retire la? M pa prèske pa m pa m prèske pa wè ki direktè jeneral yo retire. Ki kote nou konnen yo retire yon direktè jeneral? Ki kote? Nan nan AN? AN. Wi, yo retire AN, yo retire MEU. Wi, èske yo pa te retire OFNAC lan tou? Yo genlè yo retire OFNAC la tou. Li posib pou yo retire. Yo genlè te retire SM. Ki kote yo? SNGRS. SNGRS, wi, Lotri Nasyonal. Wi, Lotri Nasyonal. Deja pa t gen moun. APN, èske l pa gen yon moun? Non, APN gen moun. APN, non, APN gen mesye a. Mesye Senatè Foucan? E pa li? Mwen kwè sa. Yo pa chanje l? Chanje l? Èske. Non, mwen pa chanje l, monchè. Nan gade depi 2010, yo pa bèl. Bèl la, monchè. Non, bèl sa se ladwann. Bèl e ladwann? Wi, ladwann. Ah wi, bèl e ladwann. Yo chanje APN nan? Bèl trè bèl, wi, jiska prezan. Hein? Bèl trè bèl. Non, men bèl li ye. Wi, se sa. Bèl li ye, bèl. Misye bèl li ye. Mentnan, Misye bèl. E, non, gen plizyè. FAES. FAES, yo chanje FAES. Yo chanje FAES. Men gon seri de gwo bwat. Oh. Nèg yo pa chanje yo. Pa egzanp, anpil nèg t ap tann kilè y ap chanje ladwann. Wi, yo pa chanje ladwann. Anpil nèg t ap tann kilè y ap chanje ona. Wi, yo pa chanje BMPAD. Yo pa chanje ona, yo pa chanje BMPAD la. Wi. Wi, se de gwo bagay. Yo pa chanje OAVCT. Wi, wi. Se de gwo seri de bwat ki gen kòb, nèg yo pa chanje yo. Donk, Ariel rann li kont de sa, li di kèt nèg sa yo gon fòs politik, yo gon kapasite de nwizans, si m mete yo deyò. Y ap nwi mwen. Y ap nwi mwen, bon m eseye m kenbe yo. E sa pou konprann se ke pouvwa Ariel la chita sou 2 gwoup moun sa yo. Pouvwa Ariel la chita sou moun PHTK sa yo ki an pòs ke l pa revoke, avèk moun SDP yo k vin grefe. Sa di ke Ariel fè, pran yon pati nan chak. L al nan opozisyon an, l pran franj, li konnen k ka anmède l. L al nan pouvwa a, li kenbe yon franj, li konnen k ka anmède l. Epi gen kèk jovenelis ki rete tou. Alò, fò n di, gon ti bemòl, Mako. PHTK. Tout, non, tout, tout PHTK, tout jovenelis pa PHTK. Tout jovenelis se PHTK. Petèt tout PHTK pa jovenelis. Paske gen de moun ki te zanmi prezidan an, epi prezidan ba yo yon djòb. Epi yo nan djòb la. Ah, men prezidan PHTK li te ye. Non, non, men prezidan pa t vin revandike tèt li jiskaske. Bagay yo konplike. Li ka Jovenel, li pa PHTK. Wè, paske gen de moun ki te vin Jovenel ki pa Martelly. Egzanp. Bon, gen Martelly ki pa PHTK. Doktè Claude Joseph te di nan mikwo la, li menm li se youn nan grenn moun ki pa t janm ale nan Peguy-Ville pou al diskite. E anfèt, PHTK te gen pwoblèm avè l. Prezidan te prezante l yon lè kòm ti frè l pou yo ka aksepte l. Bon. Gen plizyè lòt nèg ankò ki nan kò sa an Ayiti. Epi gon grenn diferans tou ant jan pratik la ap fèt e sa chak moun ap di. Bon, la m ka rejwenn ou. Men tou nan sa n ap di yo, li enpe fò paske gen de moun, si nan palè nasyonal ou te okouran pa egzanp, gen de nèg ki te ekip Jovenel, swa ki fè l fè erè, byen si, men ki pa t nan Michel Martelly. E donk tout moun te okouran. Donk gen de nèg ki te Jovenel ki pa nan ni prezidan Martelly ni PHTK. Ki te pi pwòch. Men le mouvman le mouvman de PHTK. Tout nèg yo anba kouvèti PHTK. Gen moun ki pa aksepte l. Non, yo gen dwa pa aksepte l. Si y ap annik di yo la, nou nèg yo e PHTK yo. Non, men non, on moun gen dwa di konsa. Talè, koute, talè, talè. Men li pa oblije sa. Non, men sa k fè yo konn di moun Lavalas. Yo pa di moun Lavalas. Nèg la di w, e Lavalas li ye. Sof ke l pa nan fanmi Lavalas. On grand fanmi PHTK. Tout nèg sa yo se PHTK. Yo gen dwa gen diferans antre yo. Yo gen dwa vini avè yo fè de groupiskil. Men tout nèg sa yo nan gran mouvman PHTK Michel Martelly a. Ki la depi 10 an. Bon m pa kwè nou fè deba sou sa. Tou pa deba pa itil nou. Èske ou lè non gen de gen de gen de nyans gen de nyans pou pote. Èske otomatikman moun ap travay pa egzanp nan palè? Oubyen li nan gouvènman sa fèl deja pou phtk. Sa yon nyans pou nou pote. Non, si moun ap si moun ap okipe de pòs politik. Pòs politik yo pa bay moun yo konsa. Non men gen de gen de moun ki pa janm phtk. Pòs politik. Si moun nan pa egzanp son kad. Se yon sòt de kabinè konpoze. De kabinè konpoze si w ta vle di sa. E pa t ak pouvwa. E pa t ak pouvwa. Bon, nou prèske pap ka konnen ki moun ki te phtk ak ki moun ki pa t phtk. Yo di ap batwa yon lòt jan, an nou pa rete sou sa. Deba sa pa mennen okenn kote. Ou konprann ki fè kòb ak pouvwa. Men mwen wè gen anpil nèg ki antre nan pouvwa, k ap fè kòb nan pouvwa, se vrè ke l gon djòb, men l pa nan, sa vle di l pa, sa vle di li pa revandike l e l di w li pa sa. Gen nèg ki di w l pa sa. Gen nèg ki, bon, ban m di w bon byen. Bon mesye nou te la. Èske Elon Georges te phtk? Kiyès? Ah, m pa nan bagay sa, ki moun ki te phtk, ki moun ki pa t phtk. Ann ale bagay serye la monchè. Ah, monchè, ah, monchè. Se serye mon ami. An nou pa la. Ou wè sa, nou pa vle fè deba sou sa, li pa itil nou anyen. Ban m di w yon dènye bagay. Bon, nou t ap resevwa yon sitwayen la. Men sitwayen nou t ap resevwa la, li te fè 5 an Mateli a wi. Li fè 4 èdmi Jovenel la wi. Men li di li pa phtk wi. Sètadi ke yon nèg ki te fè 5 an Jovenel la, ki se yon defansè fawouch Jovenel, ki te defansè fawouch Michel Martelly, e ou pa konnen l sou okenn lòt banyè politik, jodi a phtk an difikilte, nèg la jis di l pa t janm phtk. Men l fini wi. Li ka pa mon djobist. A men sa m di w, men pa kont. Nan pouvwa epi li. Wi men kanpay, ban m di w pawòl. Kanpay gade, si w anndan pati a, pati a ap fè kanpay ou la. Pa konn non? Pati a ap fè kanpay ou la. Pati a ap mete moun nan pòs ou la. Lè moun nan fin an pòs, kounye a pou defann pouvwa, ou tout kote w ap defann pouvwa. Pa konn non? Espesyalis. Pandan 10 an. Petèt kòm yon espesyalis. Petèt sa. Non, yon defansè, yon nèg k ap defann. K ap defann. Si demen Ariel rele l, l ap defann. Men l gen dwa pa. Bon, sa posib. Nèg sa yo di a kont Ariel. Men li konplike. Li konplike. Bon, gade. Depi w rekonèt li konplike, nou kite sa. Se yon bagay konplike, sa ke m pa vle ret ladan l. Gen tout yon pratik an Ayiti pou nou konnen tou. Donk, pratik sa li menm li egziste. La pratik sè ke moun nan gen dwa yon moun li pa pati a. Wi, se kòmsi m ta kab di w la, gon nèg gen dwa Jovenel, men l pa danse kole a ditou. Bon, ou ta ka rele yon joveneliste. Li aksepte defann les idées de Jovenel, les positions, donk les prises de position de Jovenel, men ki pa, li pa t janm enskri, li pa janm te phtk. Donk efektivman gen sa, sa egziste. Bon, nou pa bezwen di anyen sou li. Men sèl sa, jan kanpay jodi a, li trè difisil. Kòmsi on nèg ki pa nan enkenn. Ou jwenn nèg ki matelis ki pa phtk. M pa mal ladan l. M pran on nèg ki te ak Martelly depi nan kanpay an 2010, ki fè tout kanpay la ak Martelly. Nèg la fè tout kanpay la ak Martelly. Nèg la pa t janm nan lòt pati politik. Tout moun konnen depi y ap envite, yo envite nèg la kòm phtk. E phtk li ye, la Martelly depi nan kanpay, li fè 5 an Martelly a, li nan radyo tout kote l ap defann Martelly, lè Martelly pa la ankò yo chwazi Jovenel, li nan ekip la pi rèd, li fè tout 21 oubyen 22 mwa kanpay Jovenel la ak Jovenel nèt. Lè Jovenel fin prezidan, nèg la nan palè a Jovenel, li nan tout radyo l ap defann Jovenel, epi apre 10 an nèg la di w li pa t janm phtk. Donk nou pa ka fè deba sou sa. Li ka pa phtk. Anben, anben nou pa ka fè deba sou li. Mwen pa ka konprann li. Dans ce cas là, mwen pa gen twòp agiman. M pa gen anyen, m pa gen agiman, wè sa m pral di la. M pa wè sa m pral di non. Se konplike monchè. Se yon bagay ki konplike ou pa rantre ladan l. Donk ka sa a se yon ka ki mal pou yon nèg analize. Ou konprann? Ann ba l vag. Men mentnan, nou gen dwa gade kèk nèg ki gen djòb nan pouvwa a. Gen dwa gen nèg ki gen djòb nan pouvwa a. Epi nèg la se yon espesyalis, epi bon, yo mete l yon kote. Se vrè ke li nan yon pòs ki politik, men li rete yon espesyalis. Gen nèg ki fè yon pasaj eklè, pa egzanp. Yon nèg ka fè yon pasaj eklè nan yon pòs. Yon nèg kapab te vini tou kòm alye pouvwa a. Pa egzanp, m te di Renold Georges. Renold Georges gen pati l. Dayè Renold Georges sa la. M pa konn si gen dwa e sèl li ka la, men li sa la. Bon, depi nan kanpay Renold Georges te di Li menm li renmen Jovenel paske li wè pwogram misye a se pwogram ala a menm. Misye gen menm vizyon avèk ala. Misye di bon li a misye paske li wè pwogram misye a e pwogram ala a. Bon, se jovenelis pwovizwa. E pwogram ala. Men se misye ki te di la Jovenel mouri se sa pa sa pa pwoblèm. Non men sa e t aprè, e t aprè, e t aprè. Men avan, avan misye di li mache a Jovenel paske li wè misye gen menm pwogram ak ala. Mwen panse pa respè nou gen pou Mèt Renold Georges ann pa pale de sa paske kite l repoze l anpè se. Ah kijan sa monchè. Non li konnen l on jan kòman se fatige se on saj moun pral kontakte kòm on bibliyotèk sa m di w la. Bondye fè misye konn fò byen. Non seryezman non seryezman l ap dakò. Kòman pou kòman bibliyotèk la? On bibliyotèk moun ki bezwen l y al kontakte l. Pou di kisa? Pou yo mande sa yo bezwen. Nan ki domèn? Kiyès? Nan domèn. Nan domèn politik. Men tout moun konn Mèt Jòj nan peyi a. Nan domèn politik. Tout moun konn Mèt Jòj wi. Wi, Mèt Jòj nan domèn. E pa Mèt Jòj. Mèt Jòj. Nan domèn li an. Nan domèn li an. E tout moun konn nan ki domèn Mèt Jòj ye. Misye defann prezidan deja mèt la. Wi. Jovenel. Wi. Li avèk ti ok. M te wè yo te defann li. Alò sa n vle di se ke. Wi, se yon avoka, li ka defann nenpòt moun. Anfèt, mwen panse ke li. D'une part, Prezidan Jean gen rezon paske gen yon ansanm de dosye ki trè konplike lè w wè yon nèg di w li pa sa. Sa vle di ke se prèske, se tankou w ta di, moun nan pran les enfants du bon Dieu pour des canards sauvages. Pour des canards sauvages. Paske w toujou devan, lè yo envite, yo ekri, yo envite 2 phtk sou yon panèl, yo envite yon lòt moun nan opozisyon, ou la, se defans. Ou la, kòmsi, ou fè 10 an w ap fè sa. Wè, li vin konplike, amwen ke ou rete kòm yon pwofesyonèl, etsetera, etsetera. Men se konplike. Men m konprann ke nan mouvman Jovenel Martelly an, pa rapò a sa m tande ak sa m viv, sa m konprann, sa m konstate, gen yon ansanm de nèg ki travay nan pouvwa Martelly an, ki pa nan Jovenel lan, ki pa ladann ditou. Lè w pale de Jovenel, se vrèman katastwofik. Yo pa ladann. Idem tou gen de moun ki travay pou Jovenel ki pa nan kesyon phtk. Yo vini, yo nèg yo fon djòb, wè lè yo pale de Jovenel yo pale, wè lè yo pale de phtk yo pa ladann. Donk gen anpil nèg ki konsa. Bon gade, bon m ka fon ajout sou sa w ap di a. Donk tout jovenelis pa Anpil moun, anpil moun tou. Bon oubyen nan mouvman phtk a, gen jovenelis, gen matelis. Wi. Bon gen anpil moun ki soti depi nan Mateli. K al nan palè al jwenn Jovenel. Bon e sak fè Jovenel rive yon kote li fann bagay la an 2 wi. Exactement. Pase gen de moun ki vin nan palè a e gade yo vin gade pou y al di Pegi vil sa yo te wè wi. Ki moun ki t al pipi, ki moun ki t al nan twalèt. Sa vle di ke sa vle di ke se de moun ki te matelist ke menm lè yo vin nan palè. Ou wè sa m di w la, yo nan palè ap travay sou Jovenel, men yo rete fidèl a Michel Martelly. E Jovenel rive yon kote, yo met tout moun sa yo deyò. Exactement. Yo met tout moun sa yo deyò. E grenn moun ki te rete anfen yo, se moun ki, se moun ki te, yo te bay Jovenel, ki te chwazi ret a Jovenel. Paske gen moun ki chwazi ret a Jovenel, gen moun ki chwazi ret a Martelly. Gen moun ki chwazi antre jwe antre les deux. Aprè ou pral wè, se la ou pral wè gen mouvman dwat e gòch la. Wi. Dwat e gòch, Martellyste, Joveneliste. Joveneliste. E aprè les deux. Wi. Gen de nèg ki te nan pouvwa Martelly an ki pat nan Jovenel la. Wi. Oubyen ki te e nan Martelly an e nan Jovenel la. E nan Jovenel la. Ki vin nan Ariel la. Wi, non ki vin Ariel la. E nan pouvwa nèg yo ye. E nan pouvwa. Se ki vin nan Ariel la. Donk mentnan nèg sa ou pa ka di li te ni Martellyste, li te Joveneliste. Li te lè 2, kounye a l vin yon twazyèm, donk li nan mitan. Se djòb l ap chèche mèt la. Travay pou l travay menn, se pouvwa pou l genyen kwa. Instinct de survie. oblige. Val konn di sa, Leta se sèl pourvoyeur d'emploi ki genyen. An gran kantite. Donk sa vle di ke Jovenel Moïse fin mouri. Bon, kòmsi, e nou pa t sezi wè yon pakèt moun ki te konn a Jovenel, ki t al siyen akò 11 septanm nan? Anpil moun sezi. Yo di kèt prezidan mouri, y ap di sa, y al ki tiye nèg yo al siyen kontra avè l. Men lè w resevwa nèg yo nan mikwo la, nèg yo di w, monchè, lòt moun yo pa entèlijan. Wi, yo se yo ki entèlijan. Pase pou goumen fò w ret anndan. Wi, wi, wi. Pou goumen fò w ret anndan. Pase yo p ap ret deyò yo menm. Yo p ap ret deyò. Se konplike. Hein? Yo p ap ret deyò. Bon, e kòm yo di e konsa politik fèt ann Ayiti, donk fòk nou kontinye swiv politik la e jan yo ap fè l la. Men jan m t ap di a Kanpàn, e moun ki sou pouvwa la yo te ka fè yon efò. Gade si pa gen yon seri de moun ki te ka ede bokou plis sou kesyon sekirite a notamman. Ou pa konprann? Gen moun nan peyi a ki konn pale avèk mesye dam ki ame yo. Donk si Ariel antre nan lojik pou l pale avè yo, pou mande yo depoze zam, ke l fè l. Si l ka fè l. Si Ariel Henry se kontrè a l vle fè, l ap jwenn de moun tou anndan peyi a ki ka ede l fè l. Men omwen fò yo ta moutre nou ke yo gen sousi pou yo fè sa. Paske piga mesye dam yo panse ke grenn bagay ki enpòtan se eleksyon an pou yo fè, yo jis ap tann ki lè e pou yo anonse eleksyon, m pa konnen non, bon eleksyon la prèske an 2023, 2023. Pase ane sa nèg yo p ap fè eleksyon. Sa se si. Bon sa nèg yo p ap fè eleksyon. E m fin di bagay sa e m sezi tande ke M sezi, m fin di bagay sa a kanpàn, m sezi tande ke gon seri de militan k ap di Ariel la pou 2024. Tèt chaje. M fin bay analiz la, apre sa m tande y ap di sa, m di. Gen nèg ki te bay yon konferans de près wi, lè te bay. Non, se yon konferans de près. Non, non, se aprè. Se aprè yo bay li, wi, yo bay konferans la aprè. Se aprè? Wi, aprè. M fin fè analiz la, apre sa m tande konferans la. Ann gade nan kesyon mouvman PHTK e jovenelis, ann fè yon gade sa GPPC panse non. GPPC! Toutan, toutan. Wi, wi. Bonswa, bonswa mesye, èske m tande byen? Ok, donk, 5 sur 5? Alo? M pa tande nou? Trè byen, nou tande w trè trè byen. Ou la wi. Alo, Kanpàn? Wi, ou an dirèk, 5 sur 5. Alo? Wi, 5 sur 5 GPPC tout tan. Èske w tande nou la GPP? M ap refè, m ap refè nimewo an, menm si nou pral peye 16 goud 50, avèk, se yon Digicel m genyen wi. Kite, kite Digicel poze. Pèp la pa gen pwoblèm avè l, kite li. Ban m gade pou m wè. Pèp la pa gen pwoblèm? Mwen pa nan pèp la mwen. Ou ta di sa? Mwen pa ladan l. Lè m ap peye 16 goud 50 la, l va fè m mal. Sa m fè la pa m ap pale de sa la. Mwen konn Martine pou t pale w deja, li di w si w pa kapab kite l al nan lòt. Misye klè avè nou wi. Toutan, toutan. Alo? Marco kijan w ye? M anfòm GPPC. Monchè, m salye Val Kanpay, m salye tout oditris. M te vle fè yon entèvansyon mezire pa rapò a deba ke n ap mennen an sou kesyon phtk. E m pa konnen si m ap nan menm liy avèk Marco, m ap nan menm liy avèk Val ou Kanpay, men m ta renmen di sa. Écoutez, mesye, un chat est un chat. Il faut appeler le chat par son nom. Marco konsènan moun ou pa vle site non an, si se yon moun ki t ap travay e ke nan administrasyon piblik la, li te rantre sou konkou, oubyen li te la deja, Martelly vin jwenn li epi l ba l yon djòb, ou ka pa di moun nan pa phtk, e moun sa a, menm si l te pase Jovenel, li pa phtk. Men si se yon moun Se Martelly ki mete w sou moun anndan pouvwa. Ou vin ap travay ansanm a Martelly. Lè Jovenel monte, li ou transfere de Martelly a Jovenel, epi kounye a w di w pa phtk, swa se yon dyobè oubyen se yon opòtinis, opòtinis danjre. Ok, yon opòtinis danjre. Ou fè 9 an ap travay nan yon rejim ou pa t rantre sou konkou, ou fè pati de rejim nan. E se konsa bagay la ye. Pa gen okenn nèg k ap vin di, pa egzanp, Nou t ap site non Mèt Renòl Sòj toutalè. Mèt Renòl Sòj, nou pa ka rele l phtk. men Kenò Jòj a un parti ki rele ALA. Youri Latortue et Joe Lambert, qui étaient deux conseillers de Michel Martelly lè yo te pèdi pouvwa kòm senatè, ils ne sont pas des membres du PHTK. Ils sont des alliés et des proches de Michel Martelly à l'époque. Et aujourd'hui, nou pa ka di ke, hein, nou pa ka di ke Michel Martelly se yon moun ou pa PHTK paske Michel Martelly pa sou pouvwa. Sa fè 2. Twazyèm bagay ki genyen, m ap pran Luberice. Luberice travay deja avèk Michel Martelly. Ok? Travay deja avèk Michel Martelly. Maintenant, Luberice est devenu un chef suprême au niveau du palais national. Lè m di suprême nan, se pa yon fason pou montre ke se gen bagay. Non, tout moun sè pètinaman que Luberice avait beaucoup de pouvoir sur Jovenel Moïse. Men Luberice ne veut pas dire qu'il n'était pas PHTK. Èske w konprann? Sa vle di Luberice kapab demake de pouvwa Michel la a la fen de manda paske li vin wè Michel Martelly, ekip Michel la vin kont Jovenel. Men se le PHTK ki a fasilite, n'est-ce pas, ke misye vin o pouvwa, etsetera, paske li pran teren diplomasi, li te byen a Michel, li fè kanpay un petit peu avèk Michel ou avèk Jovenel, li pa ka di sa. Michel Martelly, fò moun konprann bagay la byen. Kòm Michel Martelly gen difikilte kounye a, sur le plan international, sur le plan local, etsetera, tout moun ap demake l. Tout moun ap demake de Michel Martelly. Men, gon bann moun ki rete PHTK e pè yo pè. Une fwa ke misye ta gen eleksyon, Michel Martelly repran pouvwa, tout PHTK sa yo ap tounen ankò. Mwen te vle di pa rapò a pwofesè ke m tande k ap kritike Jovenel, etsetera. Marco, m pa konn si w tande pwofesè Crispin ki kritike Jovenel nan emisyon. Non, m pa tande. M pa tande deklarasyon an, non. Ou tande l, Val? Non? Alo, Marco? Wi, mwen la, wi, m pa tande misye, non. Alo? Alo? Nou tande w trè byen. Alo, Marco? Wi, alo, GPPC, ou pa tande m? Oh, dis donc. E, w ap refè apèl la kanmenm. Panse nou pa tande l, men. Ou refè apèl la? Non, m refè l. Alo, GPPC? Wi, kote m te rive, mesye? Kote m te rive? Ou t ap mande èske nou tande deklarasyon pwofesè Crispin an? Nou pa tande l. Yes, Marco, nou pa tande l. Bon, pwofesè Crispin genlè. Ok, pwofesè Crispin di Jovenel Moïse se yon nèg ki t ap dirije pou kont li, se li k t ap fè afè l, etsetera. Donk, m pa ka pran pwofesè Crispin kòm PHTK. Se te un conseiller du président de la République. Ok, prezidan an mouri, e jodi a, li gen dwa di nenpòt bagay sou prezidan an. Men mesye, fò m di nou, gen de moun se opòtinis ke yo ye, yo pran woulib sou PHTK. Paske PHTK o pouvwa, yo fè bè yo sou PHTK, epi kounye a, kòm PHTK pa sou pouvwa ankò, Jovenel mouri, yo pa PHTK. Men nou t ap pran egzanp de Lavalas. E gen de moun ki se Lavalas yo ye, paske Lavalas la, se te yon mouvman ki te gen ladan l 70, 75 pousan Ayisyen, menm si w pa t fè pati de pati a. Ki pa menm jan avèk PHTK. Jodi a, de twa moun yo di PHTK yo, wè, se Christine, wè, se Michel Martelly, Madan Martelly, etsetera, Mikaben, Roussa Saint-Cyr, se paske Grégory Marakòl, se paske Michel Martelly poko an pozisyon de pouvwa. Une fwa ke Michel Martelly an pozisyon de pouvwa, w ap wè tout moun sa yo nèt ap tounen ankò. Wè, se du pareil au même, se menm moun sa yo, menm moun Jovenel yo, y ap tounen nan PHTK, ap tounen avèk Jovenel. Sa vle di, ok, y ap tounen nan Jovenel, nan Michel, nan Michel. Gade, mesye pa okipe okenn moun. Ou wè PHTK yo, y ap kache paske yo wè Michel Martelly pa o pouvwa, Michel Martelly kapab gen difikilte. Men une fwa ke l pa gen difikilte, yo tout ap tounen. Ou pa wè lontan, lè Aristide te an egzil, sa yo fè, yo di yo pa Lavalas, se pa estrateji. Aristide annik tounen, ou wè tout peyi a nèt ap danse au rythme de Fanmi Lavalas. Se konsa nou ye, nous sommes un peuple mawon, nou se yon pèp ki pa janm asime nou. Wè, nou pa janm asime nou. Pa egzanp, ou wè mwen menm konn ap pale de Jean Bertrand Aristide, ap pale de la Fanmi Lavalas, men pa gen moun ki ka di m se Lavalas. Menm jan m konn pale de PHTK, sèten moun ki gen dwa pa renmen m ap di, o, Gary a se PHTK. Mais pas vrai, je n'ai rien à voir avec PHTK. Parce que c'est un homme transversal, Youri Latortue, et yo di, et comme si il proche Youri, il proche Lambert. Sa vle di ou nan politik, ou pale avèk tout moun, men pa manm okenn pati. Se sa k rive la. Men an Ayiti, PHTK pa prèske gen manm. PHTK pa gen kote ou antere epi ou vin enskri kòm manm de Fanmi Lavalas jodi a. Pou manm Fanmi Lavalas, ou gen yon pwosedi, ou gen yon pwosesis. Pa egzanp, OPL, ou pa ka rete epi ou di w manm OPL. Paske OPL li menm se yon pati estriktire, menm si li trè fèb jounen jodi a, ok, men pati sa estriktire, ou pa ka di w se manm pati a. Si OPL ta vin pran pouvwa tou, ou p ap ka kouri di w se manm pati a, ou ka travay avèk OPL paske OPL gen kad. Men PHTK se yon pati ki kreye pandan nèg yo o pouvwa. Y ap toujou jwenn dè adèp ki pral benefisye de pouvwa, ki pral benefisye de lajan, ki pral benefisye de kontra, etsetera. Ann pran yon dènye egzanp, Gera Simon Dieuseul, li te nan planifikasyon. Men Gera pa PHTK sa. Gera pa jovenelis tou. Gera se yon lavalas Gera ye. E Aristide pa ka di Gera pa lavalas. Gera pa lavalas. Donk lavalas la, lavalas Gera se yon lavalas ki p ap janm sòti sou li. Lavalas Pacha se yon lavalas ki p ap janm sòti sou li. Men PHTK, nenpòt moun ka PHTK jodi a epi yon lòt bagay demen. Pa egzanp, Youri, Lambert, Cholzer, nèg sa yo fè pati de rejyonal, yo fè pati koulè nasyonal. Ou pa ka di yo PHTK, men se sont des alliés de PHTK. Men Youri n'a jamais été allié de Lavalas. Men yo tout te alye PHTK e yo tout o debi te alye Jovenel. E fò n fè diferans sa. Sa k fè PHTK pa vle di anyen jodi a paske Michel Martelly pa o pouvwa. Kou w fè sondaj tout bon, sondaj syantifik la, yo bay Michel Martelly devan epi w ap gentan wè tout moun pral kouri antre nan PHTK paske yo konnen PHTK pa gen pou yo ka okipe de la scène au blanc, le pouvoir et ses avantages. Gen anpil moun, se opòtinis ke yo ye. Lè yo o pouvwa y avè w, lè yo pa o pouvwa, yo pa avè w. Ok, pa egzanp, Christine se yon vrè PHTK. Paske Christine travay avèk madam Martelly et Michel Martelly. Et c'est elle qui constitue aujourd'hui la stratège. Wè, se stratèj li ye de Michel Martelly, se yon vrè PHTK. Men Laurent Lamothe pa PHTK monchè ah. Laurent Lamothe pa PHTK, kote Laurent Lamothe te konn pati? Laurent Lamothe vini epi l antre zanmi Michel, li vin premye minis etsetera. Epi l ale vin di a Jovenel, Laurent Lamothe pa PHTK. Laurent Lamothe sa plis yon lòt bagay ke PHTK. Donk, m te vle fè pwen sa pou nou mesye. Ou afè PHTK, se yon pati kou l o pouvwa l pa gen moun, kou l pa o pouvwa l pa gen moun paske yo yon jan jennen de kandida. Se sa k pase, yo jennen de kandida. Men mesye pa bliye non, Daniel Supplice, gwo entèlektyèl pimen an, sa Michel Martelly te ye, se li ki te fè l anbasadè etsetera. Ou pa vle sa l di? Li di nèg sa a pa t frekantab. Pito Michel moute sou pouvwa a, ou va wè tout bagay. Tout entèlektyèl ap glise, menm si yo te konn glise a, pou al konsilte nan palè etsetera, paske se pouvwa. Sa vle di nous avons un pays kote nèg yo pa asime yo e se yon bann opòtinis. E se de moun sa yo pou n denonse, e moun sa yo ki fè peyi a pa ka vanse, paske yo pa janm pou pati. Bravo a tout moun ki nan pati ki respekte pati ke yo ye a, bravo a nèg OPL yo, menm si fò yo chanje de kap, paske moun ki la yo, m pa kwè ap ka genyen yon eleksyon ankò. De twa moun ap ka genyen eleksyon, men lidèchip la yo p ap ka genyen eleksyon aprè pouvwa etsetera. Ok, ok. JVP. Menm jan pou, wi. Èske, mwen menm pèsonèlman, mwen tande sa w ap di a, men mwen menm, gon nyans m t ap eseye fè la a. Nyans, se antre les PHTKistes et les Martellyistes. E menm nyans sa, li osi valab pou les jovenelistes et les PHTKistes. Gen de moun se. Tann, tann, tann ou ti Tann ou ti moman. W ap fè de bagay entèlektyèl, PHTKis, ok, jovenelis, moun ki pou Michel. Sa vle di tout se menm bagay la. Sa vle di, gen, tande, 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 sa vle di gen Michel Martelly, gen Christine, gen Roro Nelson, gen Jojo Lòkè, gen Mikaben, gen Vlad. gen Papouch. Sa vle di moun sa yo, se nanm Michel Martelly yo ye, se Grégory Marpaul, se nanm Michel Martelly yo ye. Ok, sa vle di kote Michel ye a, se la yo ye tou. Donk se de Martellyistes. Wi, se sa m vle di w la wi, GPP. Gen de moun ki pa janm nan PHTK vrèman. Men se de Martellyistes. Non, non, PHTK. PHTK se yon pati ki pa egziste, se Michel ki PHTK. Si Michel al nan lòt pati, PHTK kraze. Donk, il fo pa retire PHTKis yo. Pito n di opòtinis epi moun k ap pwofite, moun ki la avèk Michel. Nèg m sot site non a se radòt Michel, se yo k ap goumen a Michel e y ap mouri a Michel. Rès moun yo, y ap tann Michel pran pouvwa pou yo vin benefisye. Men ou mèt met PHTKis, etsetera. Gade, tout sa n ap di la, se Michel ki tout bagay. E m te vle di nou pwen, mesye. Menm si nou wè nan liy ouvèt la, n ap pede fè, n ap fè liy ouvèt, epi nou wè yo pa di anyen de Michel Martelly. Atansyon, atansyon. Menm si nou wè pati a pa òganize, menm si w wè Line Baltazar pa vle wè Scoop, M tou di sa pou Line. Men Line, e pa nou ki te site non nan asasina Jovenel. M tou pwofite di w sa, paske nou pa t konnen nou te ba w pale. E pa nou ki site non nan asasina Jovenel, piga w pè nou, piga w wont nou, piga w pale nou mal. Paske si se ou ki ta wè Jovenel Moïse an dènye, yo gen dwa poze w kesyon, men nou pa janm di se ou ki tiye Jovenel, e nou pa kwè se ou ki tiye Jovenel. Men ou pa ka kite nou konnen ke w ap pale Scoop mal. Line, fè respè w, respekte medya, respekte nou paske nou menm nou respekte w. Nenpòt sa w di de nou Mili n ap konnen kanmenm, peyi a piti. M ap tann w al konpoze avèk Michel, w ap travay pou pati a, pati a pral nan eleksyon, men kouman w pral pale avèk moun nan Scoop la la? Nou di Line bonswa, nou di Line kontinye travay. Nou di Line toujou montre lobjektif e trè serye e trè bon moun, paske nou menm la gen pwoblèm avèl. Trè byen, GPPC avan w ale, demen, demen n ap kontinye kreye evenman puiske demen la n ap genyen 4 prezidan e kote ke moun yo ap gen pou patisipe e nan liy ouvèt ke n ap òganize demen e ke nou genyen prezidan Jean Bertrand Aristide, prezidan Privert e prezidan Boniface Alexandre. Epi prezidan Michel Martelly, kote ke moun yo ap gen posibilite pou yo vote. Men gen yon senkyèm posibilite ke si moun yo panse ke moun sa yo pa gen oken bilan, oken rezilta, yo ka pa patisipe GPPC. Y ap rele, y ap di oken. Y ap rele, y ap di oken, paske nan eta peyi a ye la, m ta renmen konnen prezidan k vivan yo, sa yo te fè. Sa yo te fè, paske nan eta m wè peyi a la, si gen moun ki te konstwi yon inivèsite, si gen moun ki fè yon pon, si gen moun ki fè yon wout, Si gen moun ki konstwi yon lopital, si gen moun ki voye timoun lekòl, fò nou konnen. Alò, ou di prezidan k vivan yo GPPC, sa vle di ke rezon ki fè ou pa mete Jovenel, Preval, prezidan Preval, se paske yo mouri? Tou lè 2 mouri. Yo mouri, yo mouri, yo mouri. Ok. Nou gen dwa fè youn tou apre sa ant 2 prezidan ki mouri non. Jovenel, Jovenel avèk Preval. Ok, ok. Nou gen dwa fè sa tou. Men demen moun yo ap di, èske yo panse moun sa yo gen bon bilan? E si yo panse, èske yo panse tou moun sa yo pa gen anyen fèt? Ok? Wi, donk la ou tou, anfèt, nou envite tout moun yo pou rele demen, pou di ki bilan, èske pami 4 moun sa yo, kiyès ki gen bon bilan? E si nan 4 moun yo pa gen moun ki gen bilan, y ap chwazi okenn rezilta. Okenn rezilta. Kot Marco? Marco la? M la wi PPC. Le président du conseil la. Tande non Marco. Mwen la wi. Prezidan konsèy la tande. E afè e ou fè m rele wi. Tande Marco. Afè phtk. Ou pa wè yo tout pè? Tout moun pè afè phtk. Men pi fò moun yo fè lajan sou phtk wi. E yo fè anpil kòb sou phtk men yo pa phtk. Yo bay anpil lajan pou phtk men yo pa phtk. Wi, yo fè lajan, yo fè lajan, apre sa yo di yo pa phtk. Yo pa phtk, ki afè pa phtk? Bon, bon, ban nou egzanp. Te gen yon alyans ant OPL ak Michel Martelly pou Gardy Leblanc vin prezidan wi. Ou sonje? Wi. Enben, donk, phtk nan peryòd sa te sanble ak OPL. Bonswa tout moun. M ale. Byen, bon, medam, mesye, se te GPPC. Donk, jan GPPC di li, anpil moun fè lajan sou phtk. E phtk li senbolize richès. Li senbolize anpil kòb, men an menm tan, lè yo sonje kòb Petro Caribe a kraze, yo sonje yon pakèt lòt lajan, yo di kèt! Bagay yo konplike. Wè, Men sa k bèl la, se ke pou moun sa yo, anpil ladan yo gen lajan nan men yo. Wi. Yo manje nan lajan tou, wi. Wi, wi. Bon, e mwen m bay PHTK, m pa vle pale de li. M pa vle pale de li paske ban m di w. Bon, èske w pa remake menm Michel Martelly defwa parèt pa PHTK? Pran PHTK se yon bagay yo kite nan men li de Baltaza, gon lè l te nan men madanm nan, kòman rele madanm sa a? Madam Mézil. Gon lè l te nan men madam Mézil, gon lè PHTK te nan men madam Mézil, gon lè l te nan men, li te nan men yon lòt dam ankò anvan li. Wè, anvan madam Mézil te nan men yon lòt dam. Madanm Madanm sa te nan palè wi. A Michel Martelly. Donk, pa sonje e nan men li te ye anvan. Moun ki sonje ansyèn prezidant lan. Wi, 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 wi. Voye non an pou nou. Y ap voye non an pou nou la wi. E nan men li te ye. Apre sa vin nan men Yanick. Vin nan men Liné Baltazar. Liné genlè te tou pran l nèt li menm paske li te fè papye yo, pou li. E men sa m vle nou konprann. Gen phtk, gen jovenelis, gen matelis, epi gen yon pil lòt bagay ankò. Men e te kòmsi tout sa yo anndan phtk. Pase sa pou nou konprann. On nèg ki boukliye mesye, phtk li ye. On nèg ki konsòsyòm, e phtk li ye. On nèg ki nan pati nèg ki mouri avan ya, kouman yo rele misye? Lherison an. Pwofesè Lherison, Plan SPA. E phtk li ye wi. Se la grande famille phtk. Donk pa gen alye alò? Non, se la grande famille phtk monchè. La notion d'allié n'existe pas. Non, alye a se, alye a se kona. Alye a se AAA, m pa konn si w konprann non, alye a e fizyon. Tout ti pati sa yo vini andan phtk. Tout, m pa konn sa pati. Tout ti pati sa yo andan phtk. Non, m di w, tout ti, wè tout ti pati, e pa alye, tout ti pati sa yo e phtk yo ye. Ce sont des alliés. Non, gon pil ti pati phtk. Ban m di w ki jan bagay la fèt Val. Se kòmsi Aristide prezidan, frap! Epi gen 60 nèg bò kote Aristide yo chak deba yo fè yon pati. Paske Aristide prezidan, si yo gen yon pati l ap bon pou yo. M pa konn si w konprann non. E zanmi yo. Tout sa yo vin fè yon tout pil ti pati lavalas. Martelly prezidan. On pil nèg ki matelist. M pa konn si w konprann non. Yo chak fè yon ti pati. Chak nèg ki gon ministè nan men l, ki gon direksyon jeneral nan men l, li gen ti kòb nan men l, li fon ti pati. Wi, li soutni phtk. Pa nèg la ye. Phtk yo ye. Tout e phtk monchè. Anpil nan yo ta siyen avèk prezidan Jovenel wi. Oh kijan? Nan bagay kinam nan. Yo, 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 yo k pou siyen menm. Te gen yon maryòt. Wi, te gen yon maryòt. Yo debake. Yo tout debake, yo vini kòm pati. Bon, e dèfwa tou. Moun ki prezidan konn menm ankouraje yo fè yo menm. Poutèt lè y ap siyen yon ansanm de bagay, lè pati politik pa vle vini, pou pati sa yo ka vini yo siyen. Pou yo ka di w a monchè gen 30 pati politik, kounye a ou gen dwa poze pwoblèm pou di gon seri de gwo pati politik ki trè reprezantatif, ki pa la. M pa konn si w konprann non, men w ap wè gen 50 ti pati politik ki vini, ki siyen akò a. Epi, souvan tou, lè yo di yo pral fè remaniman ministeryèl, yo fè ti pati sa yo moute konsa, yo ba yo chak yon bagay, yo chak di, bon, nou menm nou pa tèt kale, ou konprann? Gouvènman pliryèl. Yo fè yon gouvènman pliryèl. E menm moun yo, e menm moun yo. An lieu et place de gouvènman sengilye. Anfèt, mwen menm, m toujou niyanse kòmsi nan sans ke tout jovenelis pa phtk, men phtk, li gen anpil ti pati. Kijan? Li gen anpil ti pati monchè. Kòmsi gon jan yo òganize, gon jan yo òganize. Paske kisa ki rive? Phtk yo trè entelijan. Yo, egzanp nan dènye tan yo la, gen plizyè pati ki fòme. Oh! E majorite nèg ki eli sou phtk, ansyen eli, e moun ki te direktè jeneral, moun ki te minis, yo fè yon pati. Men se toujou anndan phtk. Yo anndan Paske nan dènye tan sa yo la, gen plizyè pati ki fèt. Egzanp Plato Santral, egzanp nasyonal Willo Joseph, misye di w pa gen anyen k ap separe la Martelly. Wi. Donk ou gentan wè la. Sèt men Martelly. Bon, zanmi nou an konn vin la. Kouman rele misye? Sèt men Martelly. Zanmi nou an ki te minis, ki te sekretè deta. Onsa Saint-Cyr. Li pa Nou pare. Nou pare. Nou pare, sa l ye. Misye sèt PHTK. Sèt men Martelly. Hein? Ah, men non, PHTK. Nou pare, PHTK. Talè gon lòt ARN. Wi, men gen ARN, gen. Sitwayen, men wi. E n ap pale la de depite Legault Léogâne nan. Wi. Wi, depite Hyppolite. Hyppolite. Depite Hyppolite. Non, non, non. Li te ansanm avèk Ronsard, yo nou te nan yon emisyon. Yo gon lòt pati. Yo gon lòt pati. Li te sou platfòm ARN, li ta sanble ansyen sekretè deta a la kominikasyon ladan l. Li di. Magalie Habitant gon ti pati tou wi. Kòman la rele? Non. Eben, yon mouvman, ben ki jan, depi l mouvman, l ap pati talè, wi. Kolabore. Kolabore. Li di li menm li pa t janm Martelly non. Se Jovenel. Anben, m pa di Martelly non, m di e PHTK yo ye. Ou genlè pa konprann non. E PHTK m di w yo ye. Men se sa. M pa di w, e sa k fè m pa antre nan Martelly avèk Jovenel la. Se sa m ap di nou. Se sa m ap di nou an. Ou wè madam Magali. Magali. Wi. Madam Magali, li fè kanpay avèk Jovenel. Wi. Wè li di w Jovenel se te prezidan l. Mwen di se te paske jisteman Jovenel mouri. Wi. Madam Magali pa pale de PHTK. Se sa k fè m di. Non, yo pa aksepte. Nyans sa. Non, li pa nan Martelly. Anben, vwala. Ou genlè pa konprann. Sa vle di ke, koute, men sa pou konprann. Men sa pou konprann tou. Non. PHTK. Se te jovenelis. Non, tande m, PHTK tou pa Martelly. Se sa m te fè w konprann nan wi. Lè Martelly gen pou l pale, Martelly gen pou pale pou kò l wi. Ki moun ki pale pou PHTK? E Line wi. Pawòl Line pa angaje Martelly non. Anben nou pa konprann anyen mesye. Pawòl Line, Line Baltazar pa angaje Martelly. Lè Martelly vle pale, l pale pou kò l. Genlè li pa tèlman angaje PHTK. Oh men kijan? Li pa angaje PHTK monchè. Sa vle di ke PHTK yon lòt bagay li ye wi. Sa vle di ke. Se moun ki gen kòb nan men yo ki te nan pouvwa ki. PHTK yon lòt bagay li ye. Bon, m bliye ak kiyès l ap fè, yo t ap fè, ou kwè e pa ta menm Line sa yo t ap fè yon entèvyou avèk yon nan yon radyo. Y ap mande lè Martelly pral kandida, sou ki pati l ap kandida? Pyès moun pa konnen. Li di, Prezidan Martelly, etan done ke gen yon pil estrikti PHTK, l ap kandida sou sa l vle a. Oh, dis donc. Ou genlè pa konprann. Ah, men se Sa vle di ke se yon gwo fanmi PHTK ki gen yon pakèt bagay ladan l wi. Pa bliye non. Gon lè PHTK te menm fè yon rasanbleman wi, te gon bagay ki te rele RRPHTK, rasanbleman sesi sela PHTK wi. Rezo. Rezo l te ye? Rezo. Rezo sesi sela PHTK. Bandi legal la, se anndan PHTK li ye, se yon lòt ti pati anndan PHTK. Bon, nou kite sa. Non, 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 non. Gon pati ki rele bandi legal? Bon, wi. Bandi legal la, se anndan, se yon ti pati li ye. Deba sa pa antre la. Non, paske, non, pandan nan. Non, men talè, mwen menm mwen konnen, talè, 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 ban m di sa m konnen, ban m di sa m konnen, ban m di sa m konnen. Mwen m konn bandi legal se te yon mizik. Se yon mizik m konn bandi legal te ye. Paske mwen m pa p fè sa tout moun yo ap fè a non. Bandi legal se yon mizik li te ye. Ki vin transfòme an pati politik. Ah, m pa konn si l transfòme. Bandi legal se yon mizik m konnen Michel Martelly, Sweet Micky te fè, ki te rele Bandi legal. Pa gon pati ki rele bandi legal tou. Pa gen pati ki rele bandi legal. Non, men se mande m te mande nou èske l fè pati de PHTK. Paske gon gwoup bandi legal kwa. Non, bro. Donk, pa gen sa, pa gen sa. Non, men se vre. Bandi legal se yon mizik. Non, men se vre. Paske m pral di w, èske w konnen ke menm nèg PHTK konn rete ap pale antre yo, di men mesye, gen nèg ki vòlè k file nan mitan nou la. Se ti nèg ki vòlè, k ap vòlè kraze peyi an. Nèg ki vòlè, vòlè koripsyon. Paske jodi an pa kòmsi se menm jan. Otrefwa, lè ou te wè RDNP, ou te wè nèg k al lekòl, entèlektyèl, k ap pale franse. Men jodi an, mon frè, malerezman, lè ou wè PHTK, koripsyon an pa twò lwen. Se kòmsi ou wè Petro Caribe, ou wè koripsyon, ou wè kraze, ou wè vòlò, ou wè kòmsi, ou konprann, yo pwòch. Yo gen dwa pa sa, gen dwa gen ti nyans. Ayiti se yon peyi konsa, Ayiti se yon peyi de kòripsyon. Gen dwa gen ti nyans, ou wè bandi legal, e lè w wè bandi legal la mèt la, yo a kravat, yo nan palè, yo nan palman, yo nan ministè. Manmzèl te rele Anne Valérie Milfort, Timothée. Anne Valérie. E Anne Valérie ki te premye responsab PHTK. Epi tou mesye, ban m di nou ti bagay. Li toujou PHTK? Jan Gary t ap di talè a la, nou t ap di sa nan debi emisyon. Li kapab yon Depi yon mouvman politik vini, li gen kòb. L ap plen senpatizan epi yon pil se estrikti pral moute sou non l. Bon, mesye, nou bliye, lè Jovenel Moïse ap bay nèg verite yo dyòb, kòm gen nèg verite ki pa t vle, verite pa tou fann de, pa tou gen de verite? Gon de gon verite ki pou Jena Joseph, gon lòt verite ki pou nèg nèg Mibalè Laskawobas la. E Jean Asgue. Famige. La Famige Jean. La Famige Jean Gue. Kijan? Vin gen de verite. Lè yo di verite nan pouvwa, Jena di e pa verite pa nan pouvwa, se bagay. Men Se verite 1 an ki nan pouvwa, se pa verite 2 a. Au final, cela égale mensonge. Hein? Donk, de branch verite yo vin egal mensonge. Depi bagay la ap gen lajan mèt la, nèg yo ap antann yo. De branch verite yo, li vin egal mensonge. Wi, y ap fann li, y ap fann li paske gon kòb, gon kòb ou pral jwenn, gen pòs. Mwen m panse gon grenn bagay pou nou chèche regle nan peyi a. Mwen m toujou di li. Mwen m panse se fè ke, alò, sa se tout yon lòt batay, evidaman, se pa yon batay di jou o landmen. Se rive nan yon nivo pou fè ke Politik la li pa linik kanal de reyisit. Paske tout ti pati k ap kale yo, k ap ti pati isi, ti pati lòt bò, se paske jisteman, e pa gen lòt espas de reyisit. Pa bliye, pa egzanp, sur le plan économique, lè w gade òganizasyon ekonomik an Ayiti, se yon ekonomi ki fèmen. Fèmen nan yon sans ke se tout sa ou ta kab fè kòm aktivite ekonomik, gen de sektè, yon sektè minoritè ki kenbe l. E sa yo di se yon ekonomi ki domine pa de monopòl, pa de monopòl e de oligopòl. Donk sa vle di, lè nèg la li menm li la, li nan sosyete a, li vle viv. Men li wè pati politik la ou li wè espas politik la kòm etan inik espas pou l fonksyone, se la pou l fè lajan. E m panse ke toutotan nan sosyete a nou pa antann nou pou n regle sa, gade ti pati ap kale tankou se djondjon. Pou nèg la nan negosyasyon, pou l fè lajan. E pa bliye, mwen m toujou di l. Si w pèmèt m yon ti mosyon. Èske w konnen ke se yonn nan bagay ki fè ke, m pa konn si sa rive w, Marco, mwen gen plizyè zanmi m, m gade yo de travè avèk deden e m santi yo enève m enteryèman. Kòmsi ou wè yon jèn gason ke w konnen, ki gen anpil foug, gen anpil bagay li ka fè nan sosyete an. Epi lè nèg la ap rele w, l ap rele w. E finalman ou wè ke se yon pati politik li fè. Wi, yon pati. E l envite w kòmsi m ta di w, kòmsi l santi l alèz. Fò jenn fanm ak jenn gason kòmanse pa santi yo alèz. Kòman sa? Pou yo fè menm pratik nèg ap fè. Kòmsi nèg la, tande, ou pa tande nèg la depi 3 zan. Nèg lan sa l t al aprann nan inivèsite l ale, l aprann yon metye. Lè l fini, olye w tande kòm jenn gason l ap travay yon kote pou tande li monte yon pati. Lè w gade l ap monte agoch, li di w l ap bay yon konferans de près pou voye kouvri l pou li. A monchè, bon e ou m genyen nan laprès la. Kòmsi kounye an, ou nan laprès lan pou w ap di tèl moun zanmi w gen yon pati politik. Kounye an fò w montre pati sa a gen moun dèyè l. Non, c'est la honte. Mwen m jennen e tout zanmi m pa bezwen fè m bagay sa a. Non men se bagay la pou Non, lè yo fè m yo deranje m. Paske yon zanmi m konnen k al nan inivèsite, m konnen se travay pou al travay. Men nan lè w di m se yon pati politik ou gen ou bezwen mande pou m voye kouvri konferans de près, m santi m jennen. Paske menm sa m ap, kòmsi n ap repwoche Mèt Ben depi lontan lè l pa nan tèl pati l nan yon lòt pati l fè yon lòt ankò, Mèt Renòl Jòj Imwa la, chak eleksyon w tande l kandida. Nou santi sa yo pa fin tèlman gen bon sant nan sosyete an. Epi pou lòt moun ap repwodui yo, kounye a w mande m pou m ankouraje w? Atan, m ap ankouraje w rantre nan pati politik, men m pa ka ankouraje chak jenn fanm, jenn gason fè yon pati politik. Non men se yon sitiyasyon de fèt. Se sa, se yon sitiyasyon de fèt ki fè yo. Se sa, m pa ka ankouraje sa, m pa kapab. Non, ou ka pa ankouraje l, men y ap kontinye fè li. Lòt bagay kanmenm, se pwoblèm yo pou n rezoud. E lòt bagay nan sosyete a pou n konprann, se ke gen yon pwoblèm de konfyans. Pa gen okenn moun ki fè moun konfyans. Lòt jèn ki ta dwe rantre nan tèl pati politik, swa nan OPL, swa nan, m pa konnen nan fizyon an, li wè li pa gen okenn avni ladan l. Paske pa janm genyen eleksyon ki fèt, se yon ti gwoup moun k ap deside e ke, donk, pa gen yon veritab mouvman, yon veritab aksyon, efektivman, ki fèt jisteman. Sa vle di ke menm anndan estrikti politik yo, pa gen demokrasi. Sa vle di ke Kounye a, e sa n ap di kanpany nan? Kanpany men sa pou konprann. Li vin yon sitiyasyon de fèt. Nèg ki jenn gason w ap di ki fin etidye a, ki gen yon metriz, ki gen yon doktora a. Men, li gen dizan, li poko, a, depi l fin gen metriz, fè metriz la, li poko janm travay non. Anyen. E li pa janm rele l ba l travay non. Pou yo rele l ba l yon travay, fò yon estrikti l moute l ba l yon konferans de près kounye a li di. Pou yo tande l. Apati moman ou tande yo mete l direktè jeneral, yo mete l asistan, yo mete l adjwen. Donk, sa vle di ke e la l pase pou l fè l. Kounye a, jan Val ap di a, sa k ta pi enpòtan. Talè, talè, talè. Non, mwen menm, mwen menm, mwen menm, tanm di w, tout nèg ki byen avè m, ki fè sa, ou tou konnen ou pa ka mande Marco fè w pale nan Scoop. Dayè, m toujou di m pa gen radyo. Depi yon moun pale sa, depi yon moun pale avè m tou, m di w m pa gen radyo, sa e 1. Dezyèmman, m pa konn envite moun nan emisyon. Lè m vin nan Scoop, yo gen envite, Scoop gen envite l, m resevwa envite Scoop yo, mwen m pa konn envite moun. Sa k fè, depi yon moun di m envite l, m di w rele Scoop. Rele Scoop oubyen pase nan Scoop, mande yon randevou, si gen lè y a ba ou l. Paske mwen menm m pa envite. M pa envite moun. Mentnan, sa pou w konprann nan sa kanpany. Si nèg la pa fè pati a, li pap janm jwenn yon djòb. Sa e 1. A men wi, men wi, premye bagay la. Nou fè biznis la. E dezyèm bagay la, dezyèm bagay la pou w konprann ladan kanpany, jan Val ap di a. Nèg la pa ka leve tou li pral nan Fanmi Lavalas. Li pa ka leve di li pral nan OPL. Li pa ka leve di li pral nan Fizyon. Paske nan Fanmi Lavalas la e toujou Aristide. Pa gen garanti ladan. Wi, pa gen kenn garanti. Zewo garanti. Fanmi Lavalas la e toujou Aristide. OPL la se toujou. sesi sela, e Daniel Cyriaque pou rankontre, sesi sela. Sa di ke fizyon an toujou madan posib. OPL la plizoumwen. OPL la plizoumwen, gen paske gen de altènans ki fèt ladan. Wi, gen de altènans. Fò nou rekonèt sa. Non, on lè l te konsa. Gen altènans. Jiska sèt prezant minit. Non, non. Avan prezidan sa, se te gen Sauveur Pierre Etienne. Avan Sauveur Pierre Etienne, te gon lòt. Donk gen altènans ladan. Non, men sa pou konprann la. Edgar, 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 Edgar ki prezidan. Edgar Leblanc. Edgar ki prezidan. Men menm sa ke m pa vle di sa l ap di a, se paske OPL la tou rive yon kote, de nèg ki santi pati a tèlman pa gen demokrasi, chak nèg fè wout pa yo. Pa bliye non, nan OPL la, bon nèg OP yo k rete wi, L la ale wi. Sa vle di ke ou rive yon kote, gen de nèg ki tèt kale. Alò se yon ti blag wi, se pa yon ti blag, yon ti blag, yon ti blag. Ann relax, nou retire mo an. Nou retire, nou retire. Ou rive yon kote, gen yon ti gwoup ka tèt kale, gen yon ti gwoup ki nan tèl pati opozisyon, gen yon ti gwoup ki nan tèl gwoup lòt opozisyon, o pwen ke OPL konn gen moun, oubyen konn gen moun ke yo, m ta di trete de manm OPL ki nan pouvwa, OPL di e pa li ki mete yo. Alò ke yo se manm a pa antyè. Non, nèg la ka file. Non, non, men, men file a pou konprann wi. File a vle di kisa? Pati a gon ansanm dopòtinite li pa ofri nèg la. Kounye a lè l wè l ka jwenn opòtinite a, l ka jwenn yon lòt kote, sa l fè? L al dèyè l. Men sa ka pa angaje pati a, fò n aksepte l. Anben, l al dèyè, l al dèyè li, l al dèyè li. Mwen dakò sa. L al dèyè l. Donk kounye a, li poze yon pwoblèm. Mentnan, fò pati politik yo, premye bagay pou yo ta fè, fò yo ta fè demokrasi nan pati politik yo. Kareman. Paske on nèg, m pa, mwen, bon, mwen menm, imajine w, gen yon pil jenn gason isit pou mwen k fè sa. E lè nèg yo fè sa, m konn nèg yo t al lekòl. Gen nèg m konnen ki t al lekòl, ki fè metriz, ki fè lisans, men lè nèg la konsa, kounye a m vin gen yon dout. M vin gen yon dout, m pral di w poukisa. Bon, talè, bon koute, bon mesye, bon, ki jan, mwen menm, on nèg pa ka fè m sa. On nèg pa ka fè m sa. M panse on nèg pa ka fè kanpàn sa. Bon, m pa konnen si on nèg ka fè val sa, Val pral di m sa. Ye. Kijan pou on nèg ta fè gon pati politik pou envite m vin ladan l? Lè w vini, ou se, lè m vin nan pati a, ou sekretè jeneral avi. Madanm ou trezorye avi. Epi, Epi kounye a mwen menm m vini, m vin defann pati a. On ti bagay tou piti, tou piti. Hein? M vin defann pati w la. Sa vle di, ou onèt pou di konsa, ou pa konnen si yo ka fè m sa. Sa vle di yon nèg tankou m kòmsi la, pou konnen yon nèg ka mache dèyè vagabon, pa fè m bagay konsa monchè. Ah, non, e pa vre monchè. Non, fò m kite w ti espas pou met ti piman sa. Menm si ta nan dòmi yo leve w monchè, fò w di non. Non, nou pa mache dèyè vagabon. Vwala. Donk kounye a, kijan pou yon nèg fè ta pèmèt ou frekan w pou w fè yon pati politik? Pou envite m vin ladan l, epi w pèmèt ou di. Li mete w nan yon pòs pwovizwa. Ou sekretè jeneral avi. Non, nan ti pòs yo mete w la, ou se yon manm pwovizwa. Ou se yon manm. Malgre kapasite w. Oubyen, nèg la gen dwa dakò nan estrikti a wi, li rive yon lè, li di o li pran retrèt. Li pran retrèt oubyen li fè yon kongrè. Gen lòt moun, kòm se pa li ki pase nan kongrè a, li di w kounye a li se yon pèsonalite. Manm donè wi. Li se yon manm donè. Li se yon prezidan donè. Kounye a kòm prezidan donè, tout sa m ap pran kòm prezidan, kòm desizyon, e li k pou di m si m ka pran l ak si m pa ka pran l. Se sa prezidan donè a. Wi, e konsa prezidan donè a ye an Ayiti wi. Wi, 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 wi. Yon ti onorifik monchè. Non, non, men plen pouvwa. Li plen pouvwa. E di yo di l konsa, men e pa konsa l ye vre. Sa vle di ke lè w wè nèg an Ayiti, nèg la fè pati politik li, Depi 20 tan Val e non l ap tande kòm chèf pati a, menm lè w wè l fè kongrè, e radòt. Se sa pou konprann konprann nan. E se sa k fè jisteman pati yo pa janm ka pwogrese. Yo pa pwogrese monchè. Jèn pa pral nan yo. Ditou. Se sa k fè sa. Jèn nan prefere fè pati politik pa l. Non, mesye, mesye, attention. Je ne vis pas en France ou aux États-Unis. Tu es dans le pays. Maintenant, je suis en Haïti. Oui. E on nèg Laskawobas, seksyon Petit Fond. Oui. Ki atè an, ki nan reyalite an. Ki viv ak moun yo, ki wè yo. Mwen pa anvi ankouraje fòm de desizyon sa yo de zanmi m genyen paske nèg lan ni deside tou bònman swa l fè inivèsite l pa jwenn travay l al fè on pati politik, on mouvman pou l bay konferans de près pou l mande m voye kouvri l pou li. Poukisa? Paske li prefere batay kòm on banbo pen nan lari an pou l jwenn on djòb devan. Mwen m pa ankouraje fòm de bagay sa yo. E m anvi dekouraje tout jenn fanm ak jenn gason ki anvi pote tèt yo ale nan yon estrikti politik pou y al fè tchoul de nèg ki ap kraze peyi an depi 25 an. M anvi dekouraje yo. E m dekouraje yo de fèt. E m anvi ankouraje yo de preferans pou yo pran, met, kòmsi mete lidèchip yo deyò, Aprann kreye mwayen pou viv. Fè tèt yo de preferans des entrepreneurs, ale nan koperativ prete ti kòb fè biznis, olye y al mache dèyè yon nèg k ap mete yon diskou trè souvan. Yo ekri diskou an bay nèg lan, lè nèg lan rive devan li di yon lòt bagay. Oubyen yo fè yo ap ekri pou pati an, men yo pa janm anyen. E m santi yon nèg k al swiv yon gwoup moun nan yon pati politik antre gimè ki pral negosye pou jwenn djòb, trè souvan ou fini pa fristre paske yo pa ba w djòb. E w al fè afè pa w, w ap mache pale nan radyo, e ou pral fè peyi an plis mal paske w pral jwenn yon bann gwoup echwe menm jan avè w pou al fè manifestasyon, boule afè moun. Donk mwen m plis ankouraje yon jenn fanm ak jenn gason, olye pou mache dèyè nèg sa yo, Oubyen w al fè yon pati politik, fè yon lòt bagay. Paske peyi an se pa fè yon pati politik k ap chanje l. Mwen plis kwè dayè, gen yon nèg k ap fè yon pati politik pandan setan, pandan dizan, avan li vin reyisi siyen yon akò pou l gen posibilite pou l al bwè gwòg li lè l vle. L ap fè nenpòt dizan. Li pral nan eleksyon l ap fè 0 pousan. Avan pou se nan politik pou l vin fè yon ti kòb. Pito nèg lan te kreye yon biznis, li travay ak tèt li, li t ap fè peyi an mwens mal. M salye Mèt André Michel sou plat sa. Klè, klè. Mèt André Michel ki pase tan l, ki pase tan l kòmsi nan politik k ap, k ap, k ap anmède yon ansanm de nèg ki eli, k al nan eleksyon fè 0 pousan, jodi an ki oblije siyen yon akò ak Ariel Henry, ki ba l yon boutèy gwòg pou l kenbe nan men l, pandan l t ap defann yon pèp, jodi an kounye an se kleren l ap bwè. Si Mèt André Michel te pèsiste kòm avoka, misye t ap fè yon bon avoka, e m panse misye t ap plis itil peyi a. Wè m klè sou sa. Jiska prezan, m panse Mèt Michel se yon bon avoka. Li gen dwa yon move politisyen, li gen dwa. Non, ou pa ka di se yon bon avoka. Sa ka rive. Ki bò w konnen l ap plede a? Hein? Mèt Michel se yon bon avoka. Ki bò w konnen l ap plede? Non, mwen. Non, men m poze w yon kesyon, Val. Konbyen pwosè? Ki bò w wè l plede a? Mwen wè kote Mèt Michel ap plede. Ki bò? Mwen wè. Ki pwosè l genyen? Pa bliye ke w fè dwa. Ou konnen ki jan yon nèg bon avoka. Ki pwosè misye genyen? Val, non, non, m ap kenbe w la, Val. Ki pwosè Mèt André Michel te fè? Pandan l t ap defann pèp lan, kote sa te abouti? Li te, Mèt Mecène, li t ap kochte. Ou poze m yon kesyon, ou pa kite m reponn. Non, men talè w te, talè w te entèwogatif. Talè, bon, Val, Val, fò w pa fè sa. Talè, talè, talè. Talè a ou entèwogatif sou Mèt Renòl Jòj. Se pa sa? Bon, gade kounye a w afirmatif sou André Michel. Tande non. Val, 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 Val. Mèt Jòj li ganye yon pakèt pwosè, pa egzanp. Mèt Jòj ganye yon pakèt pwosè. Val. E Mèt Jòj ganye pwosè lè l t ap defann prezidan Jovenel la. Lè l t ap mete l nan akizasyon. Val, ou entèwogatif sou. Ou entèwogatif sou Renòl Jòj. Ou afirmatif sou André Michel. Wi. E Mèt Jòj ganye pwosè. Val. Ban m repran. Ban m repran sa m ap di a. Tande, tande. Talè, talè. Nou t ap pale nan domèn Talè, Val, talè. Val, Val, Val. Sa k plezi m ap tande. Tande, tande. Mesye, ban m di nou yon bagay. Mwen menm tou. Fò n pa p defòme sa m di. Ramase pye w. Ou gen tan devan w pou aranje w. Nou konnen isi a, youn nan kapasite m genyen, ke se swa nan espas la, ke se swa deyò, sa m di a m sonje l paske tèt mwen la. Donk, ou konprann? Moral mwen obo fiks. Kanpay prezante e pou di ke Mèt Jòj fò l al kanpe kòmsi pou y al mande l konsiltasyon kòm yon bibliyotèk. Pa bliye nou te nou te an matyè politik, en. Nou te an matyè politik. Nou t ap pale de politik. Lè l di l fò l al kanpe rete kòm yon bibliyotèk, m di atansyon nan ki domèn paske jisteman fò n dakò. Ou ka jwenn de moun de konsepsyon diferan sou kesyon sa. Sètadi ou p ap jwenn yon antant. Non, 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 ou p ap jwenn yon antant sou sa. Ou ka jwenn de moun ki kwè ke, bon, vwala, an matyè politik, Mèt Jòj se yon nèg ki trè koyeran. Sa vle di se yon nèg, se yon modèl a swiv. N'empêche ke ou ka jwenn sa. Men sou le plan politik, sou menm domèn sa tou, paske nou, tande byen, nou te nan kesyon politik. Nan menm domèn sa tou, ou ka jwenn anpil moun ki di, atansyon, atouka, Mèt Jòj se pa yon modèl a swiv sou le plan politik. Si n ap pran egzanp, Mèt Jòj te nan gouvèneman Jovenel, etsetera. Aprè sa, bon, a yon sèten tan, Jovenel te yon anj. A yon lòt moman, gon dezakò antre yo, Jovenel se yon dyab. Fò n dakò sa. Donk mentnan, ce qui fait la force d'un politicien, c'est sa cohérence. Lè w fin di yon bagay jodi a, aprè 5 an, aprè 10 an, atansyon, fò l klè. Qu'est-ce qui fait la force d'un avocat? Et un avocat, un bon avocat. Se kantite de pwosè ke l ganye. Ale, kòmanse ban mwen yo. Ban m youn. Non, tande, tande, pa mande m, tande, tande, tande. Pa mande m, pa mande m, pa mande m konbyen pwosè. Sa k fè de li yon bon avoka. Pa mande m konbyen pwosè mèt la ganye. Men m konnen son jèn avoka. Val défend le diable. Son jèn avoka. Donk, misye ka, ou konprann, lè misye nan pozisyon pou l defann yon agiman, l kapab. Fò n rekonèt sa. Mentnan, m pa pòtpawòl Mèt Michel, m pa, nou tout konnen Mèt Michel konsa nan peyi a. Mentnan, bon, men, tande, tande, tande. Kounye a la, ban m reponn. Ki di senatè Kounye a la, ban m reponn. Ban m defann li, silvouplè. Se avoka pèp la. Ret anpè, tande. Al defann. Ban m reponn ou sou sa. Gon dezakò ke m gen avè w sou kesyon egzistans pati politik yo. Ou di se pa pati politik ki pral chanje peyi a. Nan jan n ap fè l la yo. Wi. Sa n gen la yo. Bon, mentnan, mentnan mwen panse ke pou nou konsolide demokrasi a, pou nou gen yon demokrasi efektiv, reyèl, il faut des partis structurés, des partis qui gen des idéologies clairement définies. Ok, mosyon. Donk mentnan. Mosyon, mosyon, mosyon Val. Je suis d'accord. Fòk gen des partis structurés et des partis ki gen des idéologies. Ou wè m repran sa w sot di an, m kenbe. Sepandan, mwen repran sa m te di an, se pa pati politik jan n ap fè yo la, on nèg ki fè, prezimen w t ap di talè an, ki fè 5 an oubyen 10 an, ki al nan inivèsite ki pa travay, peyi an gon pwoblèm danplwa. Si l monte on pati politik pou l ka vin jwenn on djòb Val, nèg sa ap fè peyi an plis, li fè tèt li mal, li fè peyi an mal. Kite m avanse, kite m avanse. Se pa bon pou la demokrasi. Tou ban m on mosyon tou. Ann ale, ann ale. Se pa bon pou la demokrasi. Non, bon, bon, li on mosyon pa rapò a kanpay, men m panse se on ajou pa rapò a sa w ap di an. Dakò, bon bagay. E kanpay, se pa motif ki fè nèg la fè pati politik la non, ke mwen ak Val ap di ki bon oubyen ki pa bon. Jis nèg la ap viv non peyi, pou l travay gon bagay pou l fè. Pou l fè. Kòm se sa pou l fè, pou l travay, li fè l. Paske l konnen, li pa, yo p ap janm rele l ba l on djòb, yo p ap janm rele l nan konkou. Se pa sa? Paske leta, leta di e sou konkou pou pran moun yo wi. Sa vle di e meyè moun yo wi, daprè leta ki te dwe travay. E sa vle di wi sou konkou a. Lè leta di pou yo fè konkou, lè gon pòs ki vakan nan leta a, Val. Se di leta di se meyè moun yo pou ki travay wi. Pou leta ka bay randman, pou li ka bay rezilta wi. Men e pa sa nou wè lakay nou. Kounye a, sa pou konprann ladann nan sa n ap di a, kanpàn. E pa paske moun nan moute pati politik la pou l al dèyè djòb la, e pa paske mwen avè l dakò k fè nou e konsa n pale, men se mwayen an moun nan genyen. Jodi a gon pil moun, paske pandan w ap di nèg ki avoka, k agwonòm eksetera kite li ap fè pati politik la pou yo ka jwenn djòb la, men gon pil nèg tou jodi a ki avoka, k agwonòm, ki medsen, ki enjenyè eksetera ki pati wi, k al Miami wi, e lakou l al bale wi. Sa di ke nèg la kite avoka a wi. Sa di ke, sa di ke nèg la e sa l jwenn ka fè. E pati pou l pati, e lè l pati a, se travay sa l jwenn. Li pa gen chwa non. Sa di ke yon nèg ki te avoka ki te ap plede, yon nèg ki te pwofesè ki te nan inivèsite k ap fè kou. M pa konn si w konprann non. L ale nan peyi etranje, lè l rive e sèvè l ye wi mon ami. Lè l rive e sèvè l ye. La Repiblik Dominikèn, e sèvè wi de la Repiblik Dominikèn. Men w konn sa k fè l ale? M renmen se pa paske li konnen, e pa paske se sa l renmen non. Men sitiyasyon l ap viv yo pa pèmèt ke l fè anyen ki diferan de sa. Donk kounye a, mwen menm, m pou nou gen de pati politik efektivman ki byen striktire, ki byen defini, yo gen idewoloji nòmal, men pou tout sa yo fèt tou, fòk plizoumwen gen yon minimòm ke n respekte. Paske an Ayiti, toutan nou poko ka respekte minimòm nan kanpàn. Toutan jenn gason an pa ka annik pran CV l, l al depoze l on kote, lè l rive, yo pa byen konn si l te nan pati politik, èske l pa te nan pati politik. Yo pa byen konn ki moun ki manman l, ki moun ki papa l. Se konpetans li. L al nan konkou, li pa pral fè pati politik konsa. Men toutan nèg la konnen. Li se yon kontab. Nèg la konnen li se yon ekonomis. Nèg la konnen li se yon medsen. Nèg la konnen li se yon avoka, li se yon agwonòm. Nèg la konnen li se yon teknisyen an kontabilite, an jesyon. Men li fè 8 an, 10 an li p ap travay. E ke l konnen pou li jwenn yon djòb, fòk se yon ti gwoup politik li moute, anche an verite Val, nou fèk koumanse gen yo. Donk e sa m vle w konprann kanpàn. E pa paske ni mwen ni Val nou vle l non. Nou pa dakò. Men kondisyon n ap viv, sitiyasyon n ap viv nan peyi a pa pèmèt moun yo gen lòt chwa. E, men yo, eskize, m dakò, men yo dwe gen lòt chwa. Tande, yo dwe gen lòt chwa. Peyi a dwe ofri yo. Non men, non men, la jenès ayisyèn dwe. Peyi a dwe ofri yo. La jenès ayisyèn dwe chwazi yon lòt vwa. Paske vwa kesyon pati politik ponn yo, menm jan, se repran lè menm pratik. E sa, li mete peyi an kote li ye. Paske 5 nèg k ap kolabore ansanm nan yon pati politik, pou yo rive sibziste kòm sa y ap chèche an pa gen pou yo tout, se yon grenn nan yo k ka minis, chak fwa yon pati politik pou chak ka vin minis, sa kraze peyi an plat. Bon, La jenès men ayisyèn sof dwe ke gen chwa. La survie d'abord. Ou wè la survie d'abord. Bon, ann kite survie a, m t ap di a, ban m pran egzanp. Ban m pran egzanp sou mwen oubyen sou nou la ki nan panèl la. Mesye, m fè jeni sivil, mesye. M fè jeni sivil. M fè 5 an. De 97 a 2002, m etidye jeni sivil. An 2001, m jwenn posiblite ouvri yon lekòl, mwen menm avèk yon zanmi. Se yon lekòl kominikasyon nou ouvri, nou te fè 1 an. Nou te fè 1 an edmi nan Ecolaf alepòk ki t ap dirije pa Jean Raymond Pierre. Nou te fè 1 an nan kominikasyon. Nou ouvri yon lekòl kominikasyon paske alepòk sa t an vòg. E li te ka ouvri, nou ouvri l. Pou nou ka plizoumwen gen biznis nou k ap mache. Pandan mwen wè lekòl la ap mache, m di kèt, 1 an edmi an p ap sifi pou mwen, pou m dirije lekòl la. M di e swa m al syanzimèn oubyen m ale nan lengwistik aplike. M fè chwa lengwistik aplike, m al nan lengwistik aplike, m fè katran lengwistik aplike. Konprann byen wi. Jodi a te gen dwa e wout m t ap fè wi. Men e dèyè yon mikwo m ye wi. M pa konn si w konprann sa m esplike w la non. Donk jodi a gen dwa se nan diplomasi w te ye aletranje oubyen yon lòt kote wi. Men e nan mikwo a ye la. E nan mikwo a ye la. M pa kwè kòmsi m ta di w opòtinite sa e li w genyen ou pral di. Ou kite l ale. Monchè m ap kite l ale. E ke w ka fè l. Mwen m poze, fò n poze pwoblèm nan si moun nan pa ka fè sa l ap fè a. Paske fò n poze pwoblèm nan wi si moun nan gen konpetans pou fè sa l ap fè a. M pa konn si w konprann non Val. Donk pwoblèm pou m ka kanpay, pou m ka Val, pou m ka avèk tèt mwen la. Se si lè m vin chita la, sa m ap fè a m pa ka fè l. M pa konn si w konprann non. Oubyen nèg la, lè l fin rive nan djòb la, li pa degaje l jwenn yon ti tan nesesè pou l fè yon fòmasyon kontini, m pa konn si w konprann non, k ap pèmèt ke li rive adapte l e konprann sa l ap fè a pi byen. Paske fò yon nèg fè fòmasyon kontini lè w nan yon seri de domèn pou w ka toujou ret ajou, kontrèman ou p ap ajou. Oubyen w resikle nan sa w ap fè. Ou resikle, ou ka fè ajou, fè w update. Mentnan, ou fè efò sa a. Mentnan, kanpay sa pou w konprann ladan l, se ke moun yo p ap soti ladan l. Moun y ap soti ladan l, kanpay m ap redi w li, se lè on nèg fin etidye dwa, oubyen on nèg fin fè syans kontab, epi l prepare CV l byen, byen prepare, nèg la, nèg la sot Kiskeya, sot UNASMO, sot Inivèsite Pòtoprens, nèg la fè tan etid la, ou wè sa m di w la? Li soutni nòmalman, li gen papye l, li wè, li prepare bagay li, epi l ale on kote. Pa egzanp, l ale nan leta epi l al nan CTPEA epi li depoze. L al nan DGI, li depoze. Pa konn si w konprann non? Epi li konnen ke dosye sa pral nan resous imèn. Yo pa bezwen konnen si l te nan AAA. Yo pa bezwen konnen si l te nan KONA. Yo pa bezwen konnen si l te nan Fisyon. Yo pa bezwen konnen si l te nan Planspa. Te nan PHTK. Yo pa bezwen konnen si l te nan PHTK. Yo pa bezwen konnen si l te nan Pèsonn pa bezwen rele pou li. Sof ke depi e li k pi bon, wi, depi l gen konpetans, l ap pase. Epi lè sa a, sa ap dekouraje moun yo moute ti estrikti politik sa yo. Sa e 1. Dezyèmman, n ap sispann gen ti estrikti politik sa yo lè pati politik yo sispann gen mèt. M pa konnen, m ka pran 2 ou 3 egzanp, si nou ka ajoute, nou ka ajoute. M konn KONA e pou Joseph Lambert. Depi m konn KONA e Joseph Lambert. Depi m konn Fanmi Lavalas, se Aristide. Depi m konn AAA e pou Youri. Kounye a, talè, depi m konn Fusion, pati Edmond. Bon, e pa pati Edmond, men Edmond gen kèk tan nan tèt Fusion. Non, men Ben pa t bay vag. Ben t al fè lòt wi. Ben te bay vag, monchè, bon, li pa prezidan. Bon, sa m renmen. Bon, koute, koute. Non, men, ou pa ka degrade nèg al fè 30 an depi l ap bay. Bon, non, men, ann nou pran sa k ba yo. Men mwen, pase tout tan m konnen pati Lambert a genyen an, e sèl Lambert m konn nan pati a. Pati pa l lan se Kona. Pati Kona. Se pa Kona, Kona, Kona. Ah, padon, ou konnen se. Dayè, avan l te Konbit Sidès, kounye a se Konbit Nasyonal. Kona, se de Kona. Kona, Konbit Nasyonal. Mentnan, depi m konnen l, e Lanbè m konnen. Depi m konnen, e Lanbè m konnen. Depi m konnen, depi m konnen AAA. Chak lè w ap envite AA, e Youri ki vin pale, m pa konn AA gen lòt moun non. Gen yon pòtpawòl. Pòtpawòl la konn pale tou. Alò mwen menm, senatè, senatè, senatè. Non men talè, koute, talè. Non, mwen, non, koute, men sa m vle di w. Men sa m vle di w mwen menm. Èske pati a oblije gen menm moun nan tèt li pandan 15 an? E sa n ap pale a. Mesye, ban m di nou yon bagay. Ki jan sa? Non, ban m, non, son sèl moun ki kapab. Ban m di w sa k pase. Gade yon radòt, mesye. Non, poko. Sa pa fè m fache, tande. Alò kòmsi, e talè Val, e sèl Lanbè k kapab, kòmsi depi Lanbè fin fè kona, li prezidan kona. Kòmsi li rete ladan l kòm yon gwo. Pa fache. Depi Youri vin fè aa, aa e pou Youri. Pa fache. E li prezidan toutan. Pa fache. Ki radòt sa, mesye? Non, men fò ti tande non. Non, men e pa. Mèt Renòl Jwèy gen ala. Fò ti tande. Tande, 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 tande. M pa konn janm koute lòt moun ki banm ala. Sèl Mèt Renòl Jwèy. Alò, alò. E li mèt li toutan. Men se pou li, se kabinè li. Se pa kabinè a ki. Prezidan. Se pa menm kabinè a. Alò, mwen menm, mwen menm, Prezidan. Prezidan, ban m di w yon bagay. E nyans mwen ka mete pa rapò a sa, avan mwen, paske m potko fini avèk bagay kanpay la. Nyans mwen ka mete pa rapò a pati a, sètènman, lè w ap mete yon estrikti sou pye, pa rapò a sa w vle mete kòm baz solid, li kab rive ke yon nèg, li fin mete estrikti la, pa rapò a objektif ke l genyen, li antann li avèk ti gwoup ke l genyen an. Non, sa trè enpòtan. Objektif la trè enpòtan paske lè w, pa egzanp, ou gen yon ide ou vin avè l. E pa tout moun ki vin anbrase ide a ki byen konprann li non. Fòk gon tan pou etabli l pou fè ke tout moun ki aderan, ki manm òganizasyon an aksepte ke men ki direksyon l ap pran. Se sa fè m ta ka, kòman m ta ka di sa? Se yon tan dòganizasyon. Se pa ou pou fè yo aksepte l. Non, tande, non men, a wi. Non, non, talè Val. L'initiateur de l'idée. Non, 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 Se dabò, se sitou avan tou l'initiateur de l'idée. Non, talè, talè, talè. Ah, sa trè enpòtan wi. Talè, talè. On pati politik. Ou dakò ke se yon gwoup? Ah wi, sètènman. On gwoup kanpàn, li gen ladan l dè eleman. Wi. E pa sa? Depi w rele m, pa egzanp, ou se inisyatè mouvman w ap fè a, Val. Ou rele kanpàn, ou rele m, ou rele Maglwa, ou rele Degol, ou rele Waltè. Li pa pou ou, li pou nou. Non, pati a se yon enstitisyon. Ah men wi, non men talè, kounye a gade. Non men talè, ban nou, talè, talè, kounye a kisa k ba w dwa pou di tèt ou, fòk se ou ki te pandan 15 an. Non men se eleksyon k fèt, se eleksyon k fèt, e si gen asanble, asanble jeneral. Non Val, ap bay sa m konnen Val, ou konnen pa gen asanble, pa gen asanble Val. Pa toujou gen asanble. Pa toujou gen asanble. Se pa toujou le ka. Ce n'est pas toujours le cas. Val, talè, talè. Val, pati politik an Ayiti ki te plizoumwen konn fè sa n ap di a la, li rele OPL, li rele Fizyon. Jiska prezan l fè li. Anben, se OPL, Fizyon. Apre sa, lòt pati yo, chak gon mèt. E nèg ki mèt pati a, li mèt pati a toutan. Gon lè, Imler Rébu gen gre. Li te eseye mete yon lòt gwoup moun nan tèt li, men malgre sa, bon gre mal gre, misye. Non, sa ap di a, m konnen l. Wi, bon gre mal gre, misye rete chita atè a kanmenm, paske li se yon manm donè. Li se yon manm donè. E Maniga mouri, e pa sa? Madan Maniga vin tèt pati a. Eric Jean Baptiste jodi a, se li menm ki prezidan pati a. Wi, sekretè jeneral. Men madan Maniga rete prezidan donè. Koute Val, nou sispann fè bagay yo konsa mesye. Nou pa ka fè konsa. N ap fini tou, se yon pretansyon, se yon trè movèz pretansyon. Ki yon nèg ka fè kòmsi n ap fè yon bagay a nou 10, kounye a w mete tèt ou depi w pa okipe tèt li, li p ap janm bon, fò yo okipe tèt li toutan. Sa w ye ou menm? Sa w ye? An kòmsi ou rele nou la vin nou fè yon bagay avè w kounye a w pèmèt ou Val nan figi m, nan figi Kanpàn, nan figi Degol, nan figi Waltè, ou di nou konsa, se ou k pran tèt bagay la pandan 20 tan. Li tou, li enskri. Pou ka enplante, wi, ou enskri. Sou non l. Ki radòt sa a? Se li menm. E l ap kraze avèk li. Sa m ap di a, sa m ap di a enpòtan. Sa m ap di a paske. Men sa m panse. Poko, poko, kanpàn. Sa m ap di a l enpòtan. Ayisyen k fè sa. Lè w pou mete baz yon òganizasyon. Ayisyen k fè l. Pou fè, non m dakò paske. Men Ayisyen k fè l. Tout moun yo pa gon menm, tout sosyete pa gen menm nivo, pa gen menm nivo konpreyansyon, menm kapasite. L ap ban nou menm deriv yo. L ap ban nou menm deriv yo. Bon garanti. Prezidan. Val, Val, ban m di w yon egzanp. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Talè, Val, talè. Ann ale non. Lè w nan fòmil dasosyasyon, fòk gen egalite de chans. Fòk gen yon prensip dekite. Pou m rete nan estrikti ansanm avè w, fòk m konnen lè w prezidan y ap ba w 2 telefòn, lè w prezidan y ap ba w yon machin, lè w prezidan y ap ba w 50 mil goud gaz, mwen prezidan pou 2 zan. Fòk mwen menm m konnen, depi m ranpli kondisyon yo, m ka vin prezidan, m ranplase w. M ka vini m fè dezan tou. Fò kanpay konnen l ka fè sa. Depi w pa bay sa kòm posibilite, moun yo ap kite w pou kò w nan bagay ou a, yo pral fè pa yo. Ban m di w ti pawòl byen. Si w pran pa egzanp misyon yo, ou wè m kite bagay politik la, an nou pran misyon yo. Ki legliz ki gen plis an Ayiti? Batis. Non, legliz ki gen plis, plis ti legliz, ti legliz. Legliz pwotestan. Poukisa e yo ki gen plis? Paske yo k mal òganize, yo fèt alayisyèn. Kòmsi pastè k vini k fè ti legliz la, li di e legliz li. Jan Val ap di a, nan tèt pa l, e li k pou fè 15 an nan tèt legliz la pou legliz la ka mache. Blan yo divize yo tou. Paske lè yon gwoup blan, 6 blan k vini, dyak la al fè yon legliz, chak al fè, gen 2 blan k al avè l. Alò ke lè w pran gwo misyon yo, on nèg ou nan tèt on misyon advantis, e pa pou ou misyon an ye non. Ou nan tèt on misyon pannkotis, ou nan tèt on misyon batis, e pa pou ou misyon an ye non. Y ap retire w on lè yo mete yon lòt moun wi. E pa sa? On nèg ou se kire, sa m ap di a kanpany konnen l byen. Ou se kire yo voye w nan yon pawas. Ou salye tout kire yo. Hein? Pawas la e pou ou l ye? Ou pè nòv la gason? Non. Nenpòt lè y ap retire w, yo mete yon lòt prèt nan kire, nan pawas la. Nan pawas la. Fòk li fèt konsa, prensip sa, depi yo pa respekte l, anyen p ap mache. Donk kounye a, mwen menm, m sot di l la talè a, m di l pou mwen, m di l pou kanpany. Bon, ou retire tèt ou ladann. Bon, kounye a la, ou panse ou ka foure nou ladann pou n ta nan yon bagay avè w. Kòmsi, ki ta frekan w Val, m nan yon bagay avè w, kanpany la, Degol la, kounye a pou w di, e ou k pran tèt li pandan dizan pou l ka mache. Sa nou ye nou menm? Èske w vle m di w yon bagay? Sa nou ye? E yo gon jan yo fè l wi. Non, nèg yo, nèg, eskize Val. Nèg yo gon jan yo fè l wi. Yo pa di w li konsa non, Prezidan. Non, yo pa di w li konsa non. Yo mete de twa nèg dèyè yo ki di. Yo bezwen fè l, yo mete de twa jèn bò kote yo. Men se yo k ap tout grenn, dayè se yo ki gon direksyon jeneral, se yo menm ki te travay nan ministè, se yo ki gen kòb la nan men yo. M pral pran yon egzanp la malerezman. Se yon movèz egzanp wi paske m pral pran yon egzanp dans le privé. Ok. Ah men pa pran l. Non tande, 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 men se pou m eksplike. Non, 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 non. Se pou m eksplike sa m di a la. Se pou m eksplike sa m ap di a la. Ok, pa gen pwoblèm. Ou mèt degaje w kraze tèt. Mon ami, ban m di w, non, tande. Bon, bon konnen l movè. Bon, m pral pran egzanp dans le privé. Wi, men l movè. Paske, m pa ka, non, tande sa m ap di a. E ou k di l movè, wi. Sa m ap di a, m panse l klè, li kòrèk an fonksyon de la reyalite. Menm lè l movè. M pral pran egzanp sou, ou wè m fè jeni sivil? Non, paske m ap pran egzanp, m ap konpare sa ki pa 100 pou 100. Non, si l movè, val pa pran l sou mwen. Non, tande sa m ap di a. Non, pa pran l sou mwen, papa. Pran l sou tèt ou, pran l sou tèt ou. Men tande sa m ap di a, non. Non, pa kab di bagay ki movè sou mwen, pran l sou mwen. M pa dakò pran l sou mwen. Paske m ap konpare prive avèk piblik. M ap tande w, pa pran l sou mwen. Pa pran l sou mwen. Kòm De Gaulle, mikwo De Gaulle nan pa devan l, pran l sou De Gaulle. Pa pran l sou mwen, pa pran l sou mwen. Ban m pran l sou kanpàn kòm ou pa vle tande. Se yon konpè. M pral di w sa k pase. M ap kite w, m ap kite w kraze. Wi, mèsi. Mwen pran sou kanpàn, pa sou mwen papa. E di w sa k pase? Yon pati politik se yon enstitisyon ke m ta kab di tan degzistans li ale odela de manm li yo. Donk sa vle di manm pati a ap egziste, ap rete egziste, se kòm si m ta kab di pati li kazi etènèl. Men manm lan yo menm, lè manm yo son pasaje. Men m ap redi w sa ankò. Genyen de moun ki pran, ki inisyatè yon ide, ki kapab yon ide de ripti, avan li rive etabli l, pou l chita pou ke nenpòt moun ki vini, ou oblije pase nan moul lan, ale nan direksyon pa rapò a estrikti te deja mete an plas la, sa pran di tan. Men se pa yon moun pou ki fè l. Tande byen, tande byen. Non men se tout yon ekip. Se tout yon ekip. Ban m yon egzanp. Se sa k fè m di w m prale nou. An di konsa ou menm Marco. M ka di w al flank dèyè yon kote kòm enjenyè sivil. Kòman sa? Kòm enjenyè sivil. Wi. Ou ka pran yon inisyativ. Ou di w ap mete yon firm de konstriksyon sou pye. Men pandan w ap mete l la, ou gen ou mete l a tout sanfwa w. Ou gen de bòn volonte pou di ke ou defini des objectifs a kou, a mwayen, men menm a trè kou tèm e a lon tèm pou n avanse. Ou ka sezi wè, si ou pa gon kantite de tan tout asosye w yo pou fè yo aksepte kote w prale, ou mete yon lòt nèg o non de la demokrasi, aprè 5 an, aprè 10 an nan tèt la, li kraze l aprè. Non men talè, men Sa trè enpòtan wi. Non, non, non. Se la debandad. Sa trè enpòtan. Non, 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 non. Se la debandad. Li pa kenbe ditou. Se vre? Non, non. Ou panse l pa kenbe? Talè, talè, Ou panse l pa kenbe? Non, non, talè, talè, Val, talè, talè. Ou panse l pa kenbe? Talè, Val, Ou panse Gary Nènè Charles, Gary Nènè Charles te mete yon lòt nèg nan tèt? Se Gary, w ap pale Gary, Gary gen yon radyo ki pou li. Anfen, se sa k fè m di se pou bon egzanp prive malerezman. Non. Li gen des objectifs clairs. Val gen diferans ant yon radyo avèk yon estrikti. Mais je sais, se sa k fè m te di, legzanp m ap pran nan le privé a, se pa menm jan. Pa bon. Li pa bon. Men sa, men sa pou w konprann. Moun yo yo nan sosyete a yo ye. E vre? Men sa pou w konprann. Depi n ap fè yon bagay ki gen yon karaktè asosyatif, youn nan premye eleman konstititif li se sa charte. Dayè e pa yon moun ki chèf li. Se la charte. Se pa sètitè? Dayè kounye a, lè w fin gen chat la, nenpòt moun ka dirije. Bon, se sa, e pa yon fòmasyon pou bay. Non, non, men, Se pa yon fòmasyon pou mwa. Se la chat ki detèmine. Se le minimum. Non, non, non. Sa vle di ke m ap fè yon bagay li gen 10 moun, 10 moun yo detèmine men kisa y ap fè, men kijan y ap fè l, men ki objektif ke yo genyen. E dan le tan, lè nou fin chita, wi, dan le tan, li limite. Epi kounye a, 10 moun sa yo pral vote sou li. Sa yo vle chanje la, y ap chanje l. Apre sa, tout otonomi enstitisyon an pase pa chat la. Nenpòt pwoblèm ki genyen, on va prendre la charte. Pou n al gade kisa tèl atik di pou fè. Lè sa a, pèsonaj moral la li depase pèsonaj fizik k ap vin dirije enstitisyon an. Mesye, n ap pale de syans. Syans pou n fè tout kote, mesye. Non, e, ekoute. Oh, n ap fè pati politik, nou pa ka di pou n fè l kijan. Men, non, men, non, men, gon lòt pwoblèm. Gade yon pwoblèm, mesye. Se la debandad. Se pa yon enfòmasyon pou mwen. Se la debandad paske se pa yon enfòmasyon pou mwen. Se youn nan rezon ki fè ke nan pati politik yo. Non, Val, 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 On est en Haïti, yo gon nivo de kilti, yo gon nivo de sosyalizasyon. Sa trè enpòtan, wi, sa m di a. Atansyon. Non, la debandad paske, paske, nèg ki nan pati politik yo montre ke vizyon an se yo ki te genyen l. Fòs se yo ki toujou la. Se vrèman la debandad. E le pire, medam, mesye, lè a rive sou nou. Trè souvan, mèt chat yo manje chat la, yo rete nan tèt pati an.